Bonjour à tous. Bonjour tout moun. Bonjour, bonjour. Bonjour. Youn nan bagay ki konsène m lè m fè live, se poutèt sa ke m ekri. Paske gen anpil fwa lè m fè live, gen anpil ide orijinal, enspirasyon orijinal ke m pataje. Epi apre sa, ou wè moun nan, pandan l ap pale, ou tande l ap repete bagay ke w di. Se youn nan rezon ki fè ke kounye a nan moman ke m ye an, m ap ekri yon liv ki sipoze fini vè zòn me yo, m sipoze release liv lan. Paske gen anpil bagay ke m pale, ke m deja copyright, ke mwen vle, m vle fini avèk yo anvan m kòmanse pataje nan live, pale. Paske se yon ekriven m ye anvan tou. E konsèn mwen se plis dokimante sa m ap ekri, pou m pataje sa m ap ekri, se pa jis pou pale pale. Paske, kòm mwen di nou, mwen menm mwen se yon manm nan kominote ayisyèn nan. Nan zòn 2010 mwen monte sou Facebook, mwen pa yon moun ki te janm vrèman monte sou Facebook, paske mwen pa, m pa gen yon karaktè kote mwen renmen gang, mwen renmen gwoup, mwen renmen foul moun. Lè mwen te monte sou Facebook, se yon lòt Facebook friend ki rele Will Sylvens, misye se yon komedyen ke l ye. Epi m t ap pale avèk li, epi misye di m, poukisa w pa monte sou Facebook? Ou gen liv ou ki pral soti, se yon gran moman pou fè pwomosyon. Epi nan moman m di, ok, Will, ou gen rezon. E m te kòmanse monte sou Facebook, se konsa ke mwen kòmanse pataje avèk zanmi, epi se konsa ou wè, pandan m ap pataje avèk zanmi, w ap gade pou wè anpil lòt zanmi, kote moun nan l ap kopye tout sa w ap fè, ou byen avèk entèl jodi an, demen si Dye ve, ou wè l gentan byen avèk entèl tou. Sa vle di se konsa ke mwen menm, mwen te kòmanse, se konsa ke mwen menm mwen vin remake kijan ke m enfliyanse kominote kote m ap viv lan. M ap viv nan yon kominote kote pa gen youn nan jenn nan gang sa yo ki vle ban m kredi. Men y ap vòlè sou mwen. Y ap vòlè sa m di. Y ap kopye sa m fè. Si m byen avèk 10 moun la, demen si Dye ve ou wè moun nan l gentan byen a tou le 10 moun yo. Kòmsi moun yo y ap pran nan men w, men yo p ap ba w kredi pou sa yo pran nan men w. Se poutèt sa ke mwen menm mwen toujou rete avèk tèt mwen fikse sur mes épaules. Mwen pa M pa care de ki tit ou ban mwen, ki grad ou ban mwen, paske m ap viv nan yon moman kote m konn reyalite tèt mwen. M konn kiyès mwen enfliyanse, m konn ki lè m enfliyanse w, m konn kijan w ap manye sa w vòlè a, sa w pran, I can see everything. Kòmsi mwen menm m ap viv nan kominote ayisyèn nan avèk beaucoup de soin. Paske mwen vin rive nan yon moman nan vi m, ok, m pa ka di se fòt entèl, M wè bagay ap klere la m. M pa ka di se fòt entèl, m pa ka di se fòt sesi sela. Sa mwen ka di, sè ke penitans dyab la selon krim ni. Tout sa ou wè k ap pase nan vi yon moun, sa ou wè k ap pase nan vi w lan, se selon krim ou. Sa pa vle di ke ou te fè krim mòtèl oubyen ke ou te fè abominab. Sa vle di ke sa ou plante, se li ou rekòlte. Sa vle di mwen menm pèsonèlman, mwen gen yon relasyon avèk tèt pa m. Kote lè mwen gen moman pa m, lè mwen gen desizyon pa m pou m fè, mwen pa baze l sur sa ou panse, sa lòt moun panse. Mwen baze l sur les faits réels de ma vie, sur leçon reyèl ke m aprann, sur sa k ap fèt nan vi pa m. Bonjour mon amie Venette Senatus, comment ça va? Comment ça va Venette? Kòman w ye zanmi pa m? Sa vle di ke lè yon Ayisyen apwoche m, anpil Ayisyen ki nan domèn travay kominotè, nan domèn piblik menm jan avèk mwen, anpil fwa lè yo apwoche mwen, yo apwoche m avèk neglijans. Sa vle di moun nan apwoche w vay ke vay, l apwoche w san respè, l apwoche w nan yon sans kote pou l domine w, kote pou l ba w pwoblèm. M pa aksepte sa nan vi m. Se poutèt sa ke mwen fè chwa vi pa m, pou m fè vi m san kòkòday, san zanmitay. Mwen gen de moun ki frè m, ki sè m, moun sa yo depase zanmi. M gen de relasyon an biznis, m gen de relasyon network, m gen de moun ke m di alo. Men, se an grandizan k'on aprenan. en grandissant qu'en apprenant. Sa vle di se pandan m ap grandi, m ap aprann. Gen anpil bagay ke m te sipoze konnen deja. Gen anpil bagay ke ou menm ou te sipoze konnen deja. Men èske m ka fè vi m kote m ap bay tèt mwen pwoblèm pou bagay ke m te sipoze konnen deja oubyen bagay ke m pa t ko konnen? Non, non, non. Sa vle di ke mwen menm, gen de desizyon ke m fè, gen de chwa ke m fè, gen de choz ke m ap regle sou social media, yo pa gen anyen a fè avèk vi prive m. Yo pa gen anyen a fè avèk vi prive m. Sa vle di ke mwen menm, gon kote m ap menaje vi m, kote m ap menaje vi m an damage control. Mwen pa vle pou se lè bagay la fin rive m pou m ap di woy, bare vòlè. M pa vle pou se lè yon moun fin pran nan men m pou m ap di woy, m ap plenyen. Kòmsi mwen menm, m ap viv vi m nan yon sans kote m pa vle ap viv vi m an plenyadò. Sa vle di ke mwen limite nonb de moun ke m rele zanmi, mwen limite entèraksyon ke m fè avèk lòt moun, ke w te ayisyen, ke w te blan, ke w te nwa, ke w te jòn ou vè, tout moun gen limit yo nan sans reyèl nan vi pa m. Bonjou tout moun, jodi a mwen vle pataje yon ti sans pèsonèl de ma vie, paske gen anpil zanmi, gen anpil moun ki rele tèt yo zanmi, gen anpil moun, fòk mwen menm pou m te jwenn balans tèt pa m. Paske sa mwen reyalize, mwen reyalize gen anpil moun ki te konn ap rele tèt yo zanmi, ki te konn ap di ke yo renmen m. Epi lè mwen menm mwen te pase yon moman nan vi m kote m te pèdi balans vi pa m, se te nan moman sa kote moun sa yo, kè yo te pi kontan. Kote mwen menm mwen te nan yon moman kote m te pèdi balans vi pa m. Nan moman sa a, kè yo te pi kontan. Se nan moman sa a tou, kote mwen menm mwen te mete tèt mwen ba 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 pou mwen swiv reyaksyon tout moun anvè mwen menm. Èske nou konprann les gars? Sa vle di maten an, mwen pa mete ankenn tit sou live lan. Rezon pou lakèl ke m pa mete ankenn tit sou live lan, se paske m ap pale de sa k ap fèt nan vi pa m, san pou m pa trayi tèt mwen, san ke m pa trayi lanati, men mwen kwè ke gen de choz, gen de desizyon pèsonèl ke m fè, ke m ka pataje nan sans de témoignage du dimanche. Nan moman kote m rive, si yon zanmi ou te vin bò kote m 5 mwa de sla, 6 mwa de sla, ou t ap jwenn yon Layini diferan. Men, akoz de evenman ki pase nan vi m nan lè 6 mwa presedan, nan sa k pase mwen vin oblije, se oblije okontrè, se yon nèg k ap monte yon cheval de dwat devan, epi li sou yon tèt mòn. Imajine yon nèg ki sou yon chwal dwat devan, epi li sou yon tèt mòn. Se oblije okontrè. Sa vle di ke si ou menm ou se yon zanmi dans le passé, paske mwen pa vle fè moun turn off, m pa vle fè Kòmsi, zanmi ke m gen, ke m te gen lontan lontan ki toujou renmen m, m pa vle pou yo panse ke m ap m ap di yo non à l'amitié. Se pa sa ke m ap di. Sa ke m ap di se ke daprè evenman ki pase nan vi m dans les 6 mois précédents, sa vle di ke akèy ke m te gen pou yon zanmi dans le passé, m pa gen menm akèy la ankò. Chalè ke m te gen pou yon zanmi dans le passé, mwen pa gen menm chalè la ankò. Paske fòk ou admèt ke fòk mwen grandi. M pa ka fè tout vi m, m ap vil nan le petit prince oubyen la petite princesse oubyen m ap vil an enfant naïf. Fòk mwen grandi, fòk mwen ka aprann de leson ki fèt nan vi m pou m ka fè yon demarkasyon, pou m ka trase yon ligne de démarcation. Se pa kòmsi pou m ap rete toutan, ah mon ami, mon ami, epi Kote moun sa yo, y ap ponyade w, y ap ba w des coups d'épée dans l'eau, y ap fè konplo sou do w, y ap fè tripotay, y ap fè des demagog, demach sal sou do moun nan, l ap teinture enèji w, l ap teinture, l ape kraze feeling ou, l ap kraze lajan w, l ap kraze enèji w, l ap kraze kwasans ou, epi nan sans sa moun nan di ke li se yon bon zanmi. Mwen menm mwen vin jwenn solisyon Kòman pou m jere amitye nan vi m. Se pa tout tan nan vi m kote mwen te gen kontwòl, kote mwen te ka jere amitye nan vi m. Sa vle di, se an grandizan k'en aprenan, epi kòm mwen pa timoun ankò, mwen, kòm grann mwen konn di, les choses anciennes sont passées, maintenant toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di, sa e bagay grann mwen konn ap di, kote lè ou te fin depase bagay nan vi ou, gon kote ou rive nan vi ou, fòk ke tout bagay retounen a nouvo, fòk ke ou menm ou ka konprann kote fòk ou aprann leçon de la vie. Sa vle di, mwen menm mwen pa yon moun ki bezwen legliz ou an. M pa bezwen mache nan kay pastè la. Paske mwen menm relijyon m se lojik. Dye pa m nan, Bondye pa m nan se yon sèl Dye ke l ye, li pa an 3 pèsòn, ni an 4, ni 6, ni 12, se yon sèl Bondye ke m genyen nan vi m. Sa vle di gen yon kote mwen menm mwen te vin rive nan vi m, kote mwen te oblije trase des règlements pou mwen ka siviv. Paske mwen se yon moun ki onèt, M pa kwè nan mansonj, m pa kwè nan tripotay, m pa kwè nan zen, sa vle di ke m pap ka viv avè w. Paske ou renmen mansonj, ou renmen tripotay, ou renmen zen, ou renmen kraze sa ki pi piti ke ou, ou renmen pran avantaj de sitiyasyon ki defavorize la mas lan pou w ka monte tèt ou kòm yon endividi, pou w ka grandi lajan. Mwen menm mwen pa nan ti mannigyèt sila yo. Se sa fè ke m te oblije trase de règleman pou m ka siviv. Bonjou Pierrot. Pierrot di waw bonjou dat map tande w tu es mon idole merci Pierrot pa bliye pou w renmen live lan renmen broadcast lan pa bliye pataje invite vos amis à m'écouter mwen eseye monte lè dimanche mwen eseye pataje sa m kapab paske map pase yon moman nan vi m kote it's fantastic but te m di w yon pawòl le moman ke m lage bagyèt lan Li pap fantastic ankò. Sa vle di se mwen kap gide fantastic life mwen. Se mwen kap gide beautiful life mwen. Se pa yon lòt òm, se pa yon lòt fanm ki te vin fè Layini happy. Se Layini ki fè kè l kontan. Se Layini ki fè regleman survival pa l. Mwen pa vle fè moun ki renmen m turn off pou yo panse ke m pa apresye lanmou ke nou pataje. Dayè, kòm je l'ai dit, mwen gen anpil moun nan vi m depi digdantan. Sa vle di moun sa yo nan vi m lontan. Mwen menm a moun sa yo n ap toujou gen yon relasyon joyeuse. N ap toujou gen yon, n ap toujou pataje lanmou. Menm lè nou pa wè lòt souvan, n ap toujou pataje lanmou. M ka bay des exemples d'amis men m pa vle lòt zanmi yo. Paske m p ap ka sonje non tout. M gen anpil zanmi, fò w konnen ke m se yon moun ki, jan w wè m ye an, depi lè m konnen m fèt m konsa. Sa vle di depi lè m konnen m fèt, gen anpil moun ki damou m e yo toujou damou m pou jiskaprezan. Se pa moun sa yo ke m vle turn off. Men, fòk mwen kenbe yon règleman. Sa vle di si ou vin nan vi m kòm yon zanmi dans le passé, m ap mande w pou à refaire. M ap mande pou reyentwodui tèt ou. Paske mwen p ap ka bay kredi ankò. Juliette Jean Philippe, comment ça va Juliette? Juliette di, Yes, be the master of your own destination. I learned the hard way. Juliette, ou se yon fanm ke m admire. Juliette Jean Philippe se yon moun ke m konnen lontan. Juliette Jean Philippe se yon moun ki konnen sa m ap di an trè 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 byen paske li pase anba zanmi tou, Juliette, ou pase anba zanmi pitit. Mes félicitations. Oh, te m pran ti bagay pou ou pitit. Mes félicitations. Te m pran ti bagay en honneur de toi. Oh, ann bwè sa a en honneur de toi. M bliye met sèl nan te a. M ap bwè te san sèl. M ap bwè te san sèl. M bliye beni te a wi, tèlman m ap prese. Ok, les gars. Sa m ap eseye di moun ki antre nan vi m, se ke fòk ou entwodui tèt ou ankò. Mwen pa ka ba w cheers my darling. Cheers. M pa ka bay kredi ankò. Paske mwen menm, m sipoze aprann de sa ke m viv. M sonje mwen menm lè m te piti, m te gen yon gran matant mwen te gen ki te gen yon boutik. Si gen moun ki se ansyen ayisyen, si w se ansyen ayisyen, paske se pa tout, gen de moun se nouvo ayisyen yo ye, yo fèk parèt. Yo fèk konn aprann ki sa k rele Pòtoprens. Yo fèk ap aprann ki sa k rele. Kankou, Fòk nou konprann ke an Ayiti, nan peyi nou, nou divize. Nou divize pa klas, nou divize pa mwayen sosyal. Nan peyi nou, nou divize. Se pa tout Ayisyen ki grandi menm jan. Nou tout se Ayisyen, men nou tout pa menm. Kisa ki lyen nou? Kisa ki kenbe nou? Kisa ki solidifye nou? Se l'union fait la force pa rapò avèk le sang, pa rapò avèk grad familyal, pa rapò avèk pratik sosyal, pratik kiltirèl. Se bagay sa yo ki lyen nou. Men lè w ap gade nan peyi nou, nou chaje divizyon ke nou te ka fokis sou divizyon sa yo pou divize nou plis e plis e plis e plis, ap ekate nou plis e plis e plis si nou te vle. Sa vle di bagay ki rele divizyon nan peyi nou an, li pa li pa li pa yon choz etranjè. Se pa kòmsi nou fèk parèt epi kote nou wè yon kote nou menm Ayisyen, Nou pa menm, nou pa menm bagay, ok. Gen de Ayisyen ki fèk ap parèt sou beton an. Se pa tout Ayisyen ki gen menm mwayen ekonomik, se pa menm tout Ayisyen ki gen menm aksè avèk edikasyon, a teknoloji, avèk sa ki yo rele de high life. Ok? Sa vle di ke mwen menm, m vin rive nan yon moman kote mwen, e mwen fin elve tèt mwen, paske mwen konnen ke paran m te depanse anpil, anpil, anpil pou yo te elve m. Men m vin rive yon moman kote mwen vin fini elve tèt mwen. Gen anpil de kredi ke m te konn ap bay dans le passé, mwen pa ka bay li ankò. Sa vle di ou menm kòm yon zanmi, si w se yon vrè zanmi epi ou vin retwouve m dans le présent kote nou te konn lòt dans le passé, m ap mande w pou re-entwodui tèt ou. M pap ka ba w kredi ankò. M sonje lè m t ap elve kò m, m t ap di nou, m te gen granmatant mwen ki te gen yon boutik. Si w se yon ansyen Ayisyen, w ap konn kote sa a. Kote sa a rele nan Mapou. Kanapevè. Lontan lontan, te gen yon gwo Ayiti, Ayiti te djanm. Kòmsi lè w ap gade kote sa ki rele nan Mapou an, se pa t yon kote ki te konn gen moun rich. Lè w ap gade kominote sa ki te konn rele nan Mapou anndan Kanapevè, sa vle di ou fin kite lopital Kanapevè, w ap antre, ou pral nan Mapou. Pou w rive nan Mapou, fò w travèse yon rivyè ki tankou yon ravin. Lè w fin travèse, w ap rive anndan nan Mapou. Se pa t yon kominote ki te rich. Men ou te ka wè kòmsi gen yon vi kote moun yo, yo kenbe kominote a pwòp, yo kenbe, yo bay distraksyon pou jenès. Kòmsi anndan nan Mapou te gen youn nan pi gwo teren foutbòl ke Pòtoprens te ka genyen. Anndan nan geto nan Mapou wi. Lè w rive anndan teren sa, se enkwayab men vrè kote moun yo kreye, epi tè a wouj, tè a bèl. Se kòmsi yon diferan de wouj. Men ou wè anndan teren nan Mapou, ti mesye, ti mesye bò lakay mwen, ti mesye Tijö, Debussy, Lalu, 3 bebe, e ti mesye, e ti mesye yo konn soti jiska anba lavil vin fè dezòd, oh my God, it was such a beautiful time to live in Haiti. Kòmsi lè w ap gade zòn sa, mezanmi! M te gen yon ti zanmi ki te, e m pap di non zanmi sa yo. Kòmsi lè w ap pale, lè w ap pase, lè w ap gade, lè w rive anndan nan Mapou kote gen jwèt de foutbòl, malgre nou menm nou gen divizyon klas, nou gen divizyon sosyal, but ou ka wè nou tout nan menm kote n ap enjoy tèt nou. Nou tout nan menm kote n ap enjoy yon evenman kiltirèl ansanm. Se sa ki te konn fè nan Mapou bèl. Paske nan moman an, ou wè ti mesye lelit yo ki pi vagabon, ki pi di betiz, ti mesye yo ap pran plezi yo, ti mesye ki gen mwens lajan yo, ki kòmsi nan sans pa yo, tout moun ap pran plezi yo nan menm kote, kote tout moun respekte espas tout lòt moun. Se sa ki te konn fè l bèl. Paske nou tout avèk gwoup zanmi nou, nou tout ap gade match lan, nou tout ap, tout moun gen yon sòt de respè a baz pou tout lòt moun ki la. Men kounye a lè w vin gade kominote ayisyèn nan, ou vin pèdi respè kominal lan. Kòmsi moun nan, lè moun nan panse se zanmi w li ye, se lè sa l panse li ka di w nenpòt bagay. Men poukisa ke m oblije mete fren nan bagay yo, m oblije met regleman nan bagay yo? Lè moun nan panse ke se zanmi w li ye, se lè sa li vin ka di w tout bagay. Kòmsi paske moun nan li menm, li vin pèdi respè kominal li. M pa konn se paske li pa, m pa konn se paske li pèdi pratik kote li soti sou moun, li pase, I don't, m pa ka di ki sa ki fè Ayisyen an pèdi respè kominal li. Mwen ka di ke nan moman kote nou ye an, se yon bagay ki pa vrèman nan kominote an. Sa, kisa ki nan kominote an? Se zen, se atake youn lòt avèk des choses banal. Mwen wè mwen menm, lè m di yon pawòl de yon moun, sa m di de ou an, m ap kanpe sou li, epi m ap popa, m ap kontinye sou li, m ap ajoute sou li, paske sa m di pou la premyè fwa l pa yon mansonj, e tèlman l pa yon mansonj, m ap adisyone sou li. Wè mwen menm, lè m pran ka, kote m di m nan yon diskisyon avèk yon moun, it takes a whole lot. Se anpil, anpil bagay ki pou fè m rive nan diskisyon avèk yon moun. Youn nan bagay k ap mete m nan diskisyon avèk ou, se ke lè ou depase règ, lè ou depase tras ke m ba ou kòm yon zanmi. Lotrejou, mwen gen yon zanmi ki soti dans le passé ki pran kontak avèk mwen. Lè zanmi ayisyen soti dans le passé yo pran kontak avèk ou, laplipa de fwa, yo te fin fè zen, yo te fin fè tout pale sou do w anvan w vin jwenn apèl la. Kote moun nan di, oh, apa m pa tande w, m pa wè w. Li te gentan avèk yon lòt zanmi, fè konvèsasyon avèk yon lòt zanmi, pale tout tenten l ka pale anwo do w, epi se aprè li di, ah, te m rele Layini, te m gade m wè kòman Layini ye. Sa vle di, ditan moun nan gentan vin rive sou do pye w, li te gentan gen anpil lòt koze ke l te deja fabrike nan tèt li, ke li deja kwè nan tèt li. Lè li rele w, li rele w pou li apiye tout move bagay ke l te deja genyen nan tèt li. Li pa rele w pou l wè kòman w ye vrèman. Li pa rele w pou l pran nouvèl ou vrèman, li pa rele w pou l renmen w, li pa rele w pou l sipòte w, li pa rele w pou l pataje lè nouvèl amikal, li pa rele w pou l di w kòman w ye pitit madanm, non. Se pa pou sa li rele w. Li rele w pou l entèvyou w. Li rele w pou l entèvyou w, pou l asire ke tout sa ke l te deja gen nan tèt li de ou an, ke se vrè. Sa vle di, lè l rele w lan, li rele w pou l mande w dè kesyon, pou l konfime sa l te deja panse de ou yo, ke se vrè. Li pa rele w pou anyen de nouvo, quoi de neuf, comment allez-vous, qu'est-ce qui se passe, what's up, how you doing, none of that is the norm. Lè w ap deal avèk zanmi ayisyen. Youn nan bagay sa yo se pa nòmal. Moun nan rele w pou zafè pa l. Li rele w pou l akonpli e fè pa l, pou l asire l ke sa li menm avè lòt zanmi an sot pale de ou an ke se laverite. Li pa rele w pou l fè zanmi vrèman. Li pa rele w pou l pataje vrèman. E bonsoir Marthe Elise, kòman sa? Bonjour. Juliette Jean Philippe di vérité. Wi se verite. E bonjour à vous tous. Mwen menm mwen oblije fè maten an sèvi kòm yon temwanyaj paske gen anpil moun ki panse ke yo ka marjinalize m poutèt karaktè m. Ou pa ka marjinalize m pou karaktè m. Karaktè m se pwopriyete mwen ke li ye. Karaktè appartient à moi. Tout moun sipoze gen karaktè. Si w pa gen karaktè, se zafè gade pa w. Ou ka marjinalize m kòm ou ekriven. Ou ka di ok, sa Layini ekri an l pa bon. Sa se afè pa w paske fòk ou prèv, fòk ou fè prèv de li. Paske nan kominote kote m ap viv la, yo pa ka kraze ekriti m, ou pa ka kraze ekriti m, ou pa ka kanpe w ap gade yon liv tankou Family Values pou di m li pa bon. Sa vle di nan moman an, ou pa ka, ou se yon lach. Ou pa ka fè fas avèk talan m. Ou pa ka challenge talan m. Ou vle challenge karaktè m. E maten an mwen di w, m pa, pifò nan moun ki retounen vin nan vi w pou yo di w hi, how you doing, se pa vre, yo pa bezwen konn hi, how you doing. Lotrejou mwen gen yon moun ki retounen nan vi m. Epi, mwen menm ankò, moun nan mande m pou m rele l. Mwen menm ankò ki rele moun nan. Pandan mwen fin rele moun nan, m kòmanse pale avèk moun nan, yon minit m kwè oubyen 2 minit, zoup! Gen yon moun m ap tann Ayiti ki pou ban m yon tchèk. Depi ki lè m ap tann moun nan ban m yon tchèk? Moun nan, voup, li monte sou Messenger a, li ban m yon tchèk, kote moun nan pa tcheke m sou WhatsApp. Lè m nan telefòn nan, m p ap ka jwenn apèl WhatsApp la. Nan moman kote m di moun nan, gèt, fòk ou eskize m, paske moun nan kounye a l deklare m de menteuse. Èske sa se kisa yon zanmi sipoze fè yon lòt zanmi? Moun nan, li vle pran pòz ke se li menm ki gen rezon. Li vle pran pòz ke Layini gen yon pwoblèm. Layini pa gen okenn pwoblèm, se ou menm ki pa gen kontwòl tèt ou. Se ou menm ki pa gen kontwòl aksyon, ki pa gen kontwòl feeling ou. Ou wè mwen menm, lè m fè yon bagay m fè l avèk rezon. Ou wè gen dwa rele nan 3 zan de sa, ou wè yon moun di w, gade ki mesaj Layini te kite pou mwen. M te kite l pou ou avèk rezon paske petèt m te vle pou te rale l 3 zan de sela, pou te di sa m te kite de ou. Paske gen de fwa fòk yon fanm gen yon ti skandal ou de, fòk ou gen yon ti skandal nan vi w. Sa vle di, sa vle di si w wè m fè yon skandal avè w, se paske m vle. Moun nan kòm yon zanmi, li pa vle ba w dwa pou grandi. Li pa vle ba w dwa pou amelyore vi w. Li pa vle ba w dwa pou avanse an avan. Mwen menm mwen grandi avèk anpil ti medam. M sonje lè m t ap grandi, lè m te gen 18, 19 an, ti medam sa yo konn make fun of me. Yo, yo konn fè fun of me because cheve m natirèl. Lè sa m gen six pack, dan m blan. Gen de fwa yo akize m, yo di se bleach mwen bleach dan m. Yo akize m, yo di m se nan gym m ale m al fè six pack, whatever. Medam yo make fun of me, yo konn make fun of me avè cheve m, tout bagay. M ap fè travay kominote a nan Prospect Park avèk yon pil ti Ayisyen. Shout out to tout timoun sa yo ke nou te konn ap ede nan Prospect Park. Timoun sa yo toujou nan friends, Facebook friends mwen, paran yo. Anpil ladan yo toujou la. Ok, y ap tann yon lè pou si w ta fè yon bagay move avèk mwen pou yo montre w kiyès yo ye, ke yo la. Lè m ap fè travay sa yo, zanmi sa yo, yo make fun of me, yo di ke se mache m ap mache timoun nan Prospect Park. Yo fè fun, epi gade, 10 an aprè, yo tout kòmanse fè cheve yo menm jan avè m. 10 an aprè, yo tout kòmanse fè stil abiye menm jan avè m. Menm jan avè m, yo tout kòmanse kopye m, men se moun sa yo 10 an dans le passé ki t ap kritike m. Sa vle di, Kounye a la, m sipoze ap kondwi vi m, I'm living 50 years ahead of you. M ap viv 50 an depase w. Paske m se yon moun Bondye fè tou briyan. Mwen se richès nasyon peyi m. Mwen se yon divinasyon, reyenkanasyon de zansèt mwen, de manifestasyon de bote, de kalite zansèt mwen. Sa vle di, of course, zansèt mwen ap enspire m, mwen an kominikasyon ak zansèt mwen. Of course, m ap toujou pi devan ke ou. Se aksepte pou aksepte sa. Rejoindre à moi, sipòte m, paske ou pa gen kouraj pou fè sa m ap fè a. Ou pa gen kouraj pou kanpe jan m kanpe djanm nan. Sa se youn nan premye bagay zanmi an fè m. Li fè m rate kominikasyon an, kote pou li menm nan moman an, kote li rele m mantèz. Oh, se ale ou bezwen soti nan telefòn nan, se pa kòmsi se yon apèl ke m genyen vrèman. Sa se vrèman maledve, hein. Se kòmsi nan moman an, mwen di gèt, gade nan kisa ke m pran nan moman an, man. Damn if you do, damn if you don't. Ou pa ka satisfè moun sa yo. Moun sa yo, kè yo deja an asidik. Moun sa yo, si w ta pran pwodui, kankou lotrejou m al ka doktè. Doktè a pran kilti nan mwen menm, epi li mete l anba yon mikwoskòp pou nou gade, epi li mete li nan, non sèlman li mete l anba yon mikwoskòp, li mete li nan yon solisyon kote nou pral wè ke si kilti sa ki sot anndan kò m nan, si li asidik. Ok, oubyen si li twòp a baz. Ok, kounya la, anpil moun sa yo, si doktè sa ta fè tès sa pou nou, nou t ap twò asidik. Bondye fè pou mwen menm, doktè a ban m prèv ke m pa asidik, ou menm ou t ap twò asidik. Paske sa ki nan kè w lan, li kouvri avèk hèn. Ou pa konnen si se hèn li ye. Li kouvri avèk jalouzi, men ou refize admèt ke se jalouzi li ye. Ou egri, men ou refize admèt ke ou egri. Anpil nan Ayisyen, kòmsi lè nou menm n ap elve bò kot youn lòt, nou elve kòmsi mwen menm mwen pa t janm konprann kote Ayisyen te nan polemik, te nan konpetisyon youn ak lòt. Kote ou gen dwa gen de frè, y ap fè konpetisyon ak lòt. Olye pou yo mete tèt yo ansanm pou yo fè yon biznis brother, yon biznis an frè, kote posiblite pou yo fè konpetisyon, polemik is higher ke yo ta met tèt ansanm. Sa vle di ke mwen menm mwen vin devlope dè manyè pou mwen relax sou zanmi, paske lè zanmi ap retounen nan vi w, ou pa konn ki entansyon yo. M gon zanmi ki retounen nan vi m kèlke mwa de sela. Mwen menm, jan zanmi sa vin aji avèk mwen, mwen mande èske se yon revanj li vin pran sou mwen. Paske gen de fwa dan le pase ou gen dwa ofanse yon moun, ou pa remake ke ou ofanse yon moun. Yon moun te gen dwa ap mande w renmen, ou pa okipe l, men ou pa remake ke moun nan kenbe w de rancune, de fè ke 15 ans de cela, 20 ans de cela l mande w renmen, ou pa t okipe l, kote kounye a la a moun nan li menm li vin nan pozisyon favorab ekonomikman oubyen li vin travay sou tèt li kote li pral retounen sou ou pou vin montre w men ki moun ou pa t renmen avèk li anpi non epi li pa vini pou l vin akòde w yon sòt de vi, li vini pou l vin hurt ou, li vini pou l vin pran revanch sou ou. Sa vle di ke men menm nan kote ke m rive dans le présent, mwen pa ka ap kite zanmi antre sou mwen vay ke vay woy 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 woy. Si ou se yon zanmi, ou se yon vrè zanmi, w ap fè prèv, w ap fè prèv ke se yon vrè zanmi. Gen de bagay ou p ap di m nan dyòl ou. Gen de bagay ki p ap janm sot nan dyòl ou pou ta di m. Paske se yon vrè zanmi ke ou ye. Ou p ap janm ka oze w pou akize m de mantèz pandan nou nan yon konvèsasyon kote mwen gen lòt vi m. M pa gen 9 to 5 menm jan avè w. Anpil nan moun sa yo, yo leve y al travay 9 to 5, lajan w asire. Mwen menm si m pa pran apèl sa a, si m pa fè demach sa a, m pa touche. Sa vle di moun nan li menm nan moman an kote li vin tèlman, li vin tèlman deja gen yon rankin nan kè l pou ou, li vin deja gen dè zide ki pre-egziste, ki pre-manifaktire, paske l te deja fè konvèsasyon avèk de twa lòt zanmi sou do w, kote yo te deja fè desizyon yo sou do w. Pa gen anyen ke w ka di zanmi sa a ki pral fè l renmen w. Pa gen anyen ke w ka fè avèk zanmi sa a ki pral fè l admire w oubyen ki pral fè l, ki pral fè l renmen w oubyen ki pral fè l Konprann valè w. Mwen menm mwen grandi nan yon espas avèk anpil moun ki te defavorize. Lè moun yo rive pou yo mete valè sou tèt yo, yo vle ke se sou mwen pou yo pran valè lan pou yo mete sou tèt yo. Èske li menm li fè sans pou m t ap kontinye fè zanmi avèk yon pil moun konsa? Sa vle di ou menm ou fè vi w, w ap monte moun yo, w ap ede yo, w ap ede yo, epi moun nan kou li rive yon kote l ka ede tèt li, premye moun li vini pou li hurt, se ou menm. M te gen anpil ti zanmi nan Brooklyn, ok, nan Midwood, kote m elve nan zòn. Ti zanmi sa, mwen mwen ka bay egzanp de yon grenn ti zanmi. Ti zanmi sa, m sonje lè m te byen avè ti zanmi sa, nou te timoun. Imajine tout lòt ti zanmi m ap di, mezanmi gad jan yon ti fanm lèd menn. Layini, kòman w fè byen a ti fanm lèd sa? My God, Layini, kote w pral a bouzen lèd sa, mezanmi, Layini? Epi imajine mwen menm nan laj 15 an, 16 an, 17 an, w ap defann moun nan. Oh, li pa lèd. Sispann rele moun lèd pase yo nwa, paske se konsa m toujou panse. Ayisyen toujou ap rele moun lèd pase moun nan nwa. Zanmi yo di, oh Layini, gad gwosè pè dan nan dyòl fanm nan. Layini, fanm nan lèd. Imajine w fè tout vi w, w ap defann yon zanmi, ou byen avè l, w ap onore l, ou di l bèl, ou kenbe avè li. Epi zanmi an li menm, li vin rive kote li vin gen 19 an, 20 an, l al mete wiv, l al improve tèt li. M kontan pou ou ke w al mete wiv, ke w al improve tèt ou. Men le moman ke moun nan mete wiv lan, li vin improve tèt li, li vin kòmanse santi l pi bèl. Kounye a moun nan vire pou l kraze mwen menm valè pa m. Paske nan moman an, li te toujou rayi m. Depi lè moun yo te konn ap di Layini gad jan tifi sa a lèd la, li te gentan rayi m depi lè sa a. Se yon opòtinite l ap chèche pou li aji sou mwen. Kounye a la pou m al kite tout maskarad sa yo ap aji sou mwen dans le présent, lè m te deja fini avèk nou dans le passé, lè m te deja fè du bien avèk nou dans le passé, m te deja fè devwa amikal mwen envers nou menm dans le passé. Menm tifi sa m ap pale w lan, tifi sa se yon tifi ki tèlman rayi m. Tifi an te gen yon bèlsè li ki te yon Jamaikèn. Bèlsè a rele m, bèlsè a di Layini pou jan tifi sa ap pale, tifi sa avè manman l ap pale w mal, ou pa sipoze janm pale a moun sa yo ankò. Jamaikèn nan rele m, li avèti m wi. M pa okipe Jamaikèn nan. Mwen kontinye byen avè l. Ou wè nayiv, lè w moun nayiv, lè w moun pa tande. M pa ka viv nayiv, pa tande ankò. Paske m ap kontinye pran nan wonga, m ap kontinye pran nan fo zanmi, m ap kontinye pran nan move konplo. M ap, si se konsa m fè l, m ap, m p ap janm evolye. Wilkens comment ça va? Wilkens nan kay la. Wilkens di bonjour cher ami. Mwen renmen ideyoloji ou anpil nan bon travay ou. Merci Wilkens. Ludmilla Louis bonjour. Bonjour à toi. Sa vle di ke mwen menm nan moman mwen gen anpil zanmi k ap retounen nan vi m, y ap retounen avèk afè pa yo, ka pa yo, bagay ke yo gen, pwoblèm ke yo gen avè m depi m pa konn, whatever it is, it's none of my business. Je me, je me déjà lavé les mains. Se pa kòmsi mwen menm, mwen, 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 mwen fè moun, kòmsi ou konn yon moun ki, ki gen yon pouvwa nan men l. Paske mwen menm m te toujou gen pouvwa. Gen anpil nan nou, se kounye a nou, nou fèk konn sa k rele pouvwa. Mwen menm depi m fèt m gen pouvwa. Premye pouvwa ke m gen depi lè m fèt se ke m fèt cute. Ou konn ki pouvwa sa ye lè yon ti bebe bèl? Gen anpil nan nou ki pa konn sa k rele pouvwa. Se pou la premyè fwa nou Etazini n ap jwenn yon kòb regilyè nan men nou, nou jwenn grad sosyal, nou ka mete detwa ranyon sou nou, nou panse ke nou soti nan ranyon. Mwen menm depi m fèt m gen pouvwa. M dayè lè m fèt m tèlman cute, tout moun ki wè m se woy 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 woy. Ou wè pouvwa a? Se di ou menm ou pa abitye a pouvwa. Mwen m sonje lè m ap grandi, lè m nan twazan, katran. Gade, non sèlman m gen tonton, epi tonton m gen yon pil zanmi, yo tout admire m. Kòmsi m gen menm 5, 10 jenn gason. Depi yo wè m, se mete m anwo do yo, woy, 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 gade yon ti pitit, woy, woy, woy. Èske m menm jan avè w? Ou menm lè moun wè w, yo di, woy, kote sa prale? Sa vle di depi w piti ou gen konplèks. Depi w piti ou gen pwoblèm. Mwen menm depi m piti tout moun ap admire m. Tout moun. Tout moun. Tout moun. M sonje mwen menm lè m te piti, gon kote m rive lè m te piti, tèlman m te dezòd, gon kote m te nan kindergarten, m te nan kindergarten Marie Carline nan Pako. Tèlman m te dezòd, moun kindergarten Marie Carline nan Pako te ka di, Gomi a ses parents. Men non. Sa vle di ke m gen pouvwa. Nan moman an, malgre m dezòd wi, moun yo te ka di Remy a ses parents. Men nan moman an, se mwen menm yo bay lidè tout play, tout wòl, tout. Sa vle di mwen menm depi nan anfans mwen, depi m piti m gen pouvwa. Se nou menm ki gen, nou gen konplèks, nou gen pwoblèm, nou pa ka manje, nou sesi. Sa vle di lè yon timoun ap grandi nan yon moman, kote timoun nan, pou paran l al achte kaye a, se yon pwoblèm. Pou inifòm nan fèt, se yon pwoblèm. Pou kòb lekòl la peye, se yon pwoblèm. Timoun sa a li grandi diferan kon lòt timoun ki grandi avèk yon pouvwa kote tout moun ap admire w, tout moun renmen w, tout moun ap gade, tout moun ap pale de ou. Epi gen kote kote moun yo, kote moun yo, yo menm tou, yo fè lòt timoun rayi w. Paske tout ap di, poukisa w pa ka travay lekòl tankou Layini? Poukisa w pa ka aji tankou Layini? Poukisa w pa ka bon timoun tankou Layini? Sa vle di, timoun sa a ki toutan k ap tande kote moun ap konpare l avè m nan, li p ap renmen m. Men se pa mwen ki fè w di mal, se sosyete an, jan yo konpare w avè m, ki fè w pa renmen m. Men sa pa vle di ke mwen menm, m pral desann valè m pou m akomode w. Li p ap ka fèt konsa. M p ap ka, like, mwen fè l deja. Sans m'attendre, sans me rendre compte, je l'ai déjà fait. Kote, gon kote mwen te konn ap feel so bad pou moun ki pòv, pou moun ki pa genyen, kote m te konn ap desann tèt mwen pou m akomode yo. M gon ti zanmi, dans le passé, kote ti zanmi an arive nan sant sikyat, paske tèlman fanmi l Ayiti ba l pwoblèm, paske ti zanmi an li te vin rive yon kote, li tèlman t ap byen mennen isi, man, e li toujou ap byen mennen, e kè m kontan pou li lè l ap byen mennen, kè m toujou kontan pou zanmi k ap byen mennen. Men fanmi tifi sa Ayiti, fanmi an tèlman ba l pwoblèm, okipe, kòmsi li vin tèlman kòmanse feel bad, paske li wè l ap viv nan sitèlman yon richès, epi lòt moun yo sitèlman ap viv nan malerezite, li vin fè yon konfli de konsyans, li vin kraze moral tifi an, tifi an vin nan yon depresyon. M pa an chaj ou, se pa mwen. Si ou gon pwoblèm jodi an, kote ou pa gen ase, kote, se papa ou pou blame. Mwen menm depi m gon pwoblèm, m pa gen pwoblèm blame papa m. Paske imajine w si m rive yon kote, kote m pa gen ase de fòtin, se papa m pou m blame. Paske si papa w, si papa nou tout fè devwa patènèl, kote papa w travay, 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 pou l eleve w, pou l eleve w, pa gen rezon pou jodi an pou gen pwoblèm. Se di si jodi an ou gon pwoblèm finansyè, ou gon pwoblèm ran sosyal, ou gon, se papa w. You gotta blame your daddy, son. Se pa mwen pou blame, se pa sou mwen pou vin geri resif ou, pou vin monte resif ou. Èske w konprann? Èske nou konprann sa m ap di an? Paske mwen menm, jan w wè kè m kontan an, se travay m travay pou sa. Tout moman de lapè ke m gen nan vi m, m travay pou sa. Sa vle di anvan m gen lapè nan vi m, m gen pou m inyore 10, 20, 30 e mazenflen. I have to ignore you anvan pou m jwenn lapè sa a nan vi m. Sa vle di se pa tout chyen k jape pou m vire gade dèyè pou m di, oh! No! Sa vle di anvan pou m te jwenn lapè sa a kote w wè m genyen an, kè kontan sa a kote w wè m genyen an, abondans sa a kote w wè m genyen an, anvan pou m te genyen l, m te gen anpil travay ke m te oblije fè kote pou m te demake w, pou m te ba w limit ou. Se di lè m fin trase limit zanmi, mwen pa vle zanmi, zanmi an pa vle anyen bon pou ou. M ap pale avèk yon zanmi, epi m di zanmi an, an, mwen gen plan pou m achte yon kay one acre. Mezanmi kisa ki one acre? Kòman w di one acre an kilomèt? Kòman w ta ka tradui one acre an Ayiti? Sa vle di one acre a li plis ke yon kawo. One acre a li gen dwa 4 kawo tè. M di zanmi a m ap travay di paske m gen, m ta renmen achte yon kay one acre. Zanmi di, oh! Kote w, sa pou fè tout kay sa a, tout tè sa a? Sa vle di pou li menm nan moman an, one acre is too much for me. Nan moman an, li gen deja gen limit pou mwen. Li deja gen yon limit pou mwen, li deja gen yon bi pou mwen. Zanmi ou wè ke w gen zanmi moun ayisyen sa yo, yo deja gen limit pou ou. Le moman ke w ta vle eleve tèt ou, pou depase vizyon ke yo gen pou ou, paske moun nan pa vle w fè pi byen ke li. Moun nan pa konnen ke tou, mwen menm kòm yon zanmi lè m fè pi byen tout zanmi m viv avè m. Si w wè m, lè w wè m gen plis kòb, tout zanmi m jwenn plis kòb. Sa vle di moun nan li menm li pa konn viv an ami, li pa konn viv an solidarite, li pa konn viv an kominote. Pou li menm, li deja gen yon bi pou, li deja gen yon bi pou atenn. Le moman ke w t ap al eseye atenn bi sa, li t ap refè yon ga nan, pou l detounen w, pou l retounen w aba, aba. Li pa vle pou depase vizyon ke l gen pou ou an. Mwen menm, mwen pa konte sou vizyon ke zanmi gen pou mwen. Si se te pou vizyon zanmi gen pou mwen, vi m t ap kote l te ye 15 ans de cela, 16 ans de cela. Se di mwen pa konte sou vizyon w pou m reyalize vizyon pa m. Se vizyon pa m ki primè. Se vizyon pa m ki konte. Se di ou menm lè w vini avèk ti ide, whatever, yo, ide sa yo, yo pa ka stope m, ou pa gen ase de fòs pou stope m, ou pa gen ase de enèji, ou pa gen jevrenn ase pou ebranle m, pou stope m. Men, lè w pale pawòl ridikil yo avè m, ou devwale m kiyès ou ye, nan sans ou, nan kè w, ou ban m wè kè w. A chak opòtinite pou yon zanmi fè m wè kisa ki nan kè yo anvè mwen, mwen toujou welcome. Se toujou byenveni pou zanmi fè m wè kisa ki nan kè yo, oubyen fanmi, zanmi, nenpòt moun ki vle fè m wè sa ou gen nan kè w pou Layini, se ap toujou byenveni. Te m ban nou egzanp. M pral ban nou egzanp. Ouh! Ouh! M pral ban nou lòt egzanp. Tande! Ouh! Egzanp sa m pa konn si m ka bay li. Ouch! Ouh! Bon, m ap bay egzanp lan. Ouh! Gen defwa laverite pi lou pase yon sak sèl. Ouh! M gen yon ti pitit fi. Lè ti pitit fi m nan te gen 1 an edmi. M gen madan tonton m, ti pitit lan al kay madan tonton m. Sa vle di lè w al kay madan tonton m, ou jwenn tonton m, ou jwenn kouzin, ou pa jwenn etranje, ou pa jwenn moun ki ta sipoze enmi m. Sa vle di nan sans sa a, ou jwenn fanmi. Mwen menm se sa m te panse. Lè ti pitit la rive kay tonton m, kay madan tonton m, youn nan kouzin mwen yo, yon ti pitit 1 an edmi, pitit fi m, youn nan kouzin mwen yo pran pitit la. Li kenbe l nan de bra. Li vire l, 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 li vire l. Daprè sa m tande, m pa t la. Yo di m pitit la tonbe atè frèt, endispoze mò. Lè, se sa yo di m, tande byen. Lè manman an wè ke pitit li touye pitit pa m nan. Manman an, yo di manman an kouri al chèche alkòl. Yo fwote pitit mwen, yo fwote pitit mwen, yo fwote pitit mwen, yo fwote pitit mwen, yo fwote l. Yo retounen pitit la. Sa pase, pitit mwen te gen 1 an edmi. Kounye a pitit mwen vin gen 2 zan edmi. M pa konnen. Imajine w pitit ou al kay yon fanmi, yo touye pitit ou, yo pa di w. Yo reveni pitit ou yo. Nan moman an, timoun nan sipoze al ka doktè. Nan moman an, timoun nan sipoze nan swen. Men menm mwen remake pitit mwen an vin febli. M ap pede travay sou pitit la, m remake pitit la febli, m ap travay. M di, sa k pitit mwen, sa k pase pitit mwen, sa k pase pitit mwen. M ap travay sou pitit la, m ap travay sou pitit la, m ap travay sou pitit la. 1 an pase, paske tonton m nan gen 2 madanm. Li gen yon madanm, li gen 2 madanm, tou 2 gen menm nivo. Pa gen moun ki nan kache, tout moun konnen li gen 2 madanm, yo, lè yo fè fèt, youn vizite lòt, yo pa gen pwoblèm. 1 an pase, dezyèm madanm nan rele m, dezyèm madanm nan di m, Layini, kòman pitit ou an ye? Li refè? M di, oh, kòman sa vle di si l refè a? Li di, wi, m bezwen konn kòman l ye, daprè sa k te pase. M di, sa k te pase? Se kounye a la dam nan ap esplike m sa k te pase pitit mwen. 1 an aprè. Sa se sa fanmi fè m. Sa se ti kal wi, ti kal tou piti. Si m ta di plis, m ta di twòp. Sa vle di ke nan moman an, fòk mwen devize yon jan pou m pwoteje ni mwen menm, ni pitit mwen, menm avèk fanmi. Se pa kòmsi lè ou menm w ap pwoteje tèt ou, se pa kòmsi zanmi sèlman non. Gen de fwa se ni zanmi, ni fanmi, yo tout k ap vin sou ou pou yo pran nan men w, pran nan men w, pran nan men w. Paske moun yo, Ayisyen an li menm, lè li vle fè tèt li parèt pou pi bon, se ou ke l vle kraze. Li pa vle konprann ke fòk li travay sou tèt li. Li pa vle konprann ke si l gen yon pwoblèm jodi an, you gotta blame your daddy. Se papa w pou blame. Se papa w ki pa t travay di ase. Oubyen manman w ki pa t travay di ase. Oubyen w gen dwa blame tèt ou, men w pa ka blame yon moun tankou Layini lè w pa jwenn sa w bezwen nan lavi an, oubyen lè w bezwen grad, lè w bezwen rive nan grad mwen, w bezwen rive nan ran m. Men nan tèt moun nan, se kòmsi se yon twokaj. Fòk li twoke w pou l pran sa ki bon nan ou, pou li menm pou l vin pi wo. Fòk li kraze w pou l pale w mal, pou li menm pou l vin pi wo. Moun sa yo fè yon seri de mansonj. Men yo pa janm pale, yo pa janm ouvri bouch yo pou yo rele m, pou yo di Layini, eskize m, sa k pase pitit ou an. Eskize m, sa nou fè pitit ou an. Yo kenbe l kòm yon mansonj, yo pa janm pale de sa. Si lòt matlòt la pa t rele m pou matlòt la di m sa k te pase, m pa t ap janm, kòmsi, kounye a la mennen timoun nan lopital, kounye a la kòmsi, kòmsi m pa t ap janm ka konprann ke gon bagay vrèman, timoun nan soufri yon si gwo twoma a yon laj si ba. Kounye a la mwen menm, nan sans sa, non sèlman m pa ka mele avèk moun sa yo, men kòmsi si ou menm kounye a la ou vin yon kouzin mwen, epi se kay moun sa yo w ap pede ale, m pa ka byen avè w non plis. Fòk mwen demake, fòk mwen trase yon liy de demakaj. M pa ka kite pitit mwen pou moun sa yo hurt li, m pa ka kite tèt mwen pou moun sa yo hurt mwen non plis. Do you guys understand? Paske lè yon moun ap gade m ou vle jije karaktè m. Karaktè m se pa m li ye. M se yon atis, gen lòt bagay ke w ka jije, ou ka jije liv mwen. M fè yon dokimantè, ou ka gade l pou jije l. M fè kòmantè prèske chak jou sou les réseaux sociaux, oubyen m sou YouTube, oubyen m sou Facebook. Sa vle di gen anpil bagay de mwen menm ke w ka jije men w se yon lach. Ou pa vle jije les faits réels, ou vle fè, ou vle bati yon konplo pou retire kalite yon moun ki fèt tou bon. Epi se pwoblèm ayisyen genyen lè ou fèt tou bon, lè w fèt tou bèl, lè w fèt tou, tou, tou natirèlman jan w ye an, moun nan pa vle pou se konsa w ye natirèlman. Paske moun nan li menm li gen pwoblèm ak tèt pa l. Li gen pwoblèm ak tèt pa l. E pou l apiye pwoblèm ke l gen ak tèt pa l lan, l ap fè w nenpòt sa ke l vle. E Ludmila Louis di ou mèt di sa fò Layini, zanmi alèkile se ou gwo pwoblèm. Non sèlman zanmi alèkile se yon gwo pwoblèm, fanmi vin pi gwo pwoblèm ke zanmi. Paske fanmi an la, si fanmi an wè yon zanmi rayi w, l ap mete tèt a zanmi an pou l kraze w paske imajine mwen menm kote m nan fanmi kote m ye an, menm moun sa yo wè ki tiye pitit mwen yo ki pa janm di m nan, se menm moun sa yo kounya la ki ap fè tout bagay pou yo kraze bounda m pou yo voye pitit yo monte. Like, si w bezwen voye pitit ou monte, travay sou pitit ou. Lè pitit ou nan mwayen 2, elemantè 2, di pitit ou sispann achte nòt, sispann achte egzamen, di pitit ou travay pou l reyisi. Paske lè ou menm ou vin kraze bounda m nan, ou fè ti maji tenten, ou fè ti konplo sesi, ou hurt pitit mwen, ou fè lòt bagay. A la longueur du journée, se tèt ou w ap kraze. Paske penitans dyab la, selon krim li. Gade Layini, a laj ke m ye, gade vizaj mwen, gade fizyonomi m. Sa vle di sa se yon benediksyon, se yon gras la mizèrikòd ke l ye. Men olye pou wè ke m ap viv nan bonte Bondye, olye pou wè ke m ap viv nan gras, olye pou ban m kredi pou di gèt, gad jan Layini ap viv nan gras Bondye. Ou ta prefere di des choses de mwen ki pa menm nesesè a dire. Ke ou pa menm gen ankenn verite, ou pa gen resi, ou pa gen anyen, ou jis ap pale kaka. Ou jis ap pale kaka. Sa vle di mwen menm nan moman ke m ye an mwen pa ka kite ni zanmi ni fanmi ap fè jèfò sou mwen. Fòk mwen pwoteje tèt mwen. Gen de kredi ke m te bay 6 mwa de sla ke m pap ka bay ankò. Gen de, gen de, Gen de gon nayivete ke m te ye 6 mwa de sela m pap ka nayiv konsa ankò. Ok? M ap viv, m ap viv nan moman ki se youn nan moman ki pi, m ka di ki pi enkwayab nan venteyinyèm syèk lan. Ou wè nan moman sa ke w ap viv lan, ou sipoze di Bondye mèsi. Paske Bondye pral fè w wè de mirak. Kote si yon moun t ap viv nan 1900, ou pa t ap wè mirak sa yo. Lanati gen pou l fè w wè mirak. Bondye gen pou l fè w wè mirak. Sispann fokis sou lèzòm. Sispann fokis sou sa lèzòm ka fè pou ou, kisa lèzòm ka ba ou. Fokis sou gras Bondye. Paske gras lèzòm li efemè. Gras lèzòm pa dire. Yon moun, yon gason gen dwa di w li renmen w la. Kounye a m gen yon gason ki di l renmen m la. Wi, pou le moman l damou m, pou le moman l renmen m. Men kisa ki garanti ke l ap renmen m nan dezan? Kisa ki garanti ke l ap renmen m nan senkan? Pa gen garanti avè lèzòm. Garanti ke w genyen se gras Bondye, se lanmou ke w pataje avè Bondye, lanmou ke w pataje avè lòt moun bò kote w nan gras Bondye. Si kòmsi w gen yon bonte pou fè yon moun, ou pa bezwen anyen nan men moun sa back. Si w gen yon bonte pou fè yon moun, ou fè l nan gras Bondye. Si w gen yon bagay pou pataje avèk yon lòt moun, ou pataje l nan gras Bondye, men ou pa pataje l paske w ap tann moun nan remèt ou quelque chose en plus. Bonjour tout moun. Pa bliye pou nou vin rejwenn mwen sou YouTube e abone chèn mwen sou YouTube, chèn mwen se The Haitian Voice. Mwen pral mete lyen pou chèn mwen, chèn YouTube mwen pou ou menm pou ka wè, pou ka vin jwenn mwen sou YouTube. Pa bliye tou pou sipòte travay kominotè mwen. Paske travay mwen, ou ka kritike l. Ou ka kritike travay mwen. M ekri 2 liv, li yo, kritike yo, gade travay mwen, kritike l, men w pa ka kritike pèsonalite, karaktè m. Karaktè m se se pwodui pèsonèl mwen li ye, se byen pèsonèl mwen li ye. Sa vle di mwen menm, wi mwen gen yon karaktè ki dwòl. Paske m p ap tolere w. Gade wè, pase pou m ta tolere w, m ta prefere fout ou 4 kout bezbòl bat. Lè w pote tenten an ke w pote devan m nan. Paske, pase pou m ta tolere w nan tenten an, nan minimizite an, nan medyokrite an, m ta prefere fout ou 4 kout bezbòl bat m retire w nan figi m. M pa gen tolerans pou nasyon pa m nan. M pa gen tolerans pou ou. M pa gen tolerans pou ou ankò. M gen lanmou pou pèp mwen. M gen lanmou pou kominote m. M gen lanmou pou jenès lakay mwen. Mwen gen anpil lanmou nan kè m. Men mwen pa genyen tolerans pou lè choz a baz, pou bagay ki pa menm fè sans, bagay ki pa menm merite pou nou ba yo valè. Nou ba yo valè. Mwen menm mwen pa ka ba yo valè avèk ou. Paske lè m ap gade pwogresyon ou, mwen wè ke pwogresyon ou, se yon pwogresyon kòmsi ou menm w ap swiv mwen pou wè mach mwen, w ap swiv mwen pou kopye m, w ap swiv mwen pou tout bagay men ou p ap janm ban m kredi. Ou p ap janm ban m otorite sou sa ke w ap kopye sou mwen. Sa vle di ke mwen te deja retire w nan analiz gramatikal la, m te deja retire w kòm gwo fòt, m te deja anile w, kwaze bare. M pa konte sou. Gade, te m esplike w yon bagay ki vrèman, ki vrèman senp. Mwen menm mwen se yon ekriven ayisyen, pa vre? Imajine w, mwen se yon ekriven ayisyen epi mwen gen, m ap viv nan yon kominote kote tout moun ap achte liv mwen, tout moun ap sipòte liv mwen. Ou pa panse ke lè m ap pale avèk ou, m t ap gen plis respè pou ou? Paske nan moman an, ou sipòte liv mwen, se kòmsi m vin tounen yon sòt de anplwaye, nan sòt de, nan sans banal. Ou si, you have rights. Paske ou achte liv mwen, ou sipòte, you have rights. Men, ou pa achte liv mwen, ou pa sipòte liv mwen, epi ou vle pou w ap dirije karaktè m. Ou pa twouve w stipid? Se kòmsi yon nèg ki vle yon fanm, li pa li pa fè anyen pou fanm nan, epi kounye a li vle di, li vle gen dwa sou fanm nan. Ou poko janm gen yon nèg nan vi w ki di w shut up? Sa pa janm rive m. Men mwen m ta imajine pou m ta gen yon nèg nan vi m ki di m shut up, fòk li ta fè bagay, fòk li ta gen dwa, fòk li ta gen dwa. Men imajine yon nèg nan vi w ki di w shut up. Nèg la li peye kay, li peye lwaye, eskize m, li peye lwaye, li peye manje, li peye tout bagay nan kay lan, non sèlman sa li ba w kòb pou al shopping. Lè yon nèg konsa di w shut up, ou pa menm tande shut up la. Ou pa tande l non. Paske tèlman nèg la deja gen dwa, ou pa tande shut up la. Imajine yon nèg ki pa ka menm peye yon bil limyè ki di w shut up. Sa vle di kominote a, gen de jan li vle aji avèk mwen, kote li vle fè fòs sou mwen, m pa ka ba w dwa fè fòs sou mwen. Ou pa achte liv mwen, ou pa gen dwa ekonomik sou mwen non. Ou pa gen dwa ekonomik sou art mwen. Kounye a la ou vle ale jiskobou, kote ou ka di m kijan pou m kenbe karaktè m. That's my character, that's my property. Karaktè m se pwopriyete m li ye. Mwen menm, bon chans pou mwen, m pa grandi menm jan avèk pifò nan nou. Kote n ap grandi nan sechrès, n ap grandi nan grangou, n ap grandi nan mizè. Lè yon karaktè grandi nan mizè, fò w gason wi, pou kenbe kòz, pòs gason. Pi fò gason nan kominote nou an, ki panse ke yo se yon afè, ou gen dwa panse ou se yon afè, but pou mwen menm ou gen dwa pa yon big deal. Paske m ap gade karaktè w, m wè kòmsi ou se yon gason ki arivis, ou se yon gason ki renmen pale anpil. Kankou avèk ou m gen dwa pa ka fè yon ti ekonomi ditou, ditou, paske tout kòb ke nou genyen fò n al nan bal, fò n al fè moun wè, fò n fè foto, mete sou Facebook. Ou gen dwa pa genyen, ou gen dwa pa genyen bote, bonte ke mwen menm ke mwen vle nan yon gason. Men sa pa vle di ke m rayi w, sa pa vle di ke m pa vle wè w fè du bien, sa pa vle di ke m pa vle wè w evolye. Sa pa vle di sa. Nou tout, kòmsi gen yon jan ke nou ka pataje love avè lòt san w pa bezwen domine yon lòt moun. Ayisyen li menm, lè li di ke li vle byen avèk ou, se domine li vle domine w. Non sèlman lè li di li vle byen avèk ou, li vle domine w, lè li di li vle byen avèk ou, li vle di w nenpòt tenten ki sot nan dyòl li. Paske Ayisyen an gen kote li di w, en ami tout est permis. Mwen menm depi m piti, m toujou di w moun en ami tout n'est pas permis. Mande timoun ke m te konn byen avèk yo. Gen defwa anvan m byen avèk ou, m kale w. Gen, lè m te piti, m te yon moun diferan. Kounye a m se yon moun ki poze, m se yon moun ki nan nòmal mwen. Men lè w ap gade mwen menm lè m te timoun piti, 5 an, 6 an, 8 an, 9 an. M, anvan m kale yo. Paske yo panse timoun nan gen dwa byen avèk ou la, li panse en ami tout est permis. Li panse ke l ka ouvri dyòl li di w nenpòt bagay. Se pa, it's not fair. Li pa fè respè yon amitye. Pou yon moun byen avèk ou for so long, so long. Tankou, m gen yon ti dam ke m te byen avèk li an pasan. Epi li menm nan moman an, li te fè yon bagay pou mwen ki te nice. Men pandan moun nan fin fè yon bagay pou ou ki nice lan, kounye a moun nan kòmanse pale avèk ou a dyòl li vay ke vay. Nan moman ke li fin fè bagay pou mwen ki nice lan, le moman ke l pa kòmanse pale avèk mwen vay ke vay, nan moman sa mwen shut manmzèl down. Manmzèl gen dwa di pou jiska prezan, li pa janm tande m ankò. Manmzèl sou Facebook, m sou Facebook. M ap gade l, l ap gade m. I don't give a fuck, bitch. Paske nan moman an, dyòl ou vin twòp pou ou. Nan moman an, m bezwen bay dyòl ou yon arè. Nan moman an, se pa apwopo de sa w te fè pou mwen an, paske sa w te fè pou mwen an, m remèt ou l. Take it, ale. Ale ban m lapè m. Ale ban m respè m. Paske respè m, li vo plis ke ti kal bagay ke w te fè pou mwen an. Gen defwa moun nan fè yon ti kal bagay pou ou, li panse l ke ka mòde respè w, ale avè l a rezon w. Li panse ke l ka manje respè w nan po bannann. Non. I'm not sorry. Lè m fè yon bagay, m pa nan sorry avè w. Sa m fè a m fè l. Sa m di an m di l. Kòm mwen se yon èt imen, erè lan li pa lwen de mwen. Si m fè yon erè, m ka di sorry. Men si m fè yon bagay ke se mwen ki fè l, m pa nan sorry avè w. M fin fè l, m fè l. Se tou. Ok, les gars. Sa vle di ke mwen menm mwen te vle pale avèk zanmi, so called zanmi. Paske gen anpil bagay moun nan fè w pandan l ap rele tèt li zanmi, ki pa menm, ou pa ta menm fè chyen lakay ou. Dayè, Comment ça va Bazil? Bazil di m mwen dakò avè w. Mèsi. Dayè, ok, pou m klotire sa m ap di an. Dayè, w ap pale, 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 pale. Gen anpil moun, ok, moun nan li di w konsa ke li byen avè w. Men, m pa ka di yon moun a kiyès pou byen. Men pandan moun nan di li byen avèk ou an, chak jou li rele w, li pale de kisa yon lòt moun ke w pa byen, ke w pa konnen di de ou. Sa se pa yon zanmitye. Sa se yon rale mennen vini, se yon sous enèji ki si tèlman Lè moun sa yo pote enèji lakay ou. Enèji sa yo ta, bon men m gon moun, m gon moun ki vin lakay mwen. Non sèlman moun nan vin lakay ou pou l pote move enèji, m gon zanmi ki di ki vin lakay mwen, epi mwen fon soti m ale nan store a, lè m tounen m jwenn atè lakay mwen mouye antre kòmsi moun nan li pran yon ben, li benyen atè nan mitan lakay mwen. Ki depi kilè m ap mande kesyon sa paske m pa konprann kòman yon moun te ka pran yon ben atè nan mitan lakay mwen. Qu'est-ce ça veut dire? Èske gon bagay ki fèt? Èske gon. Paske mwen menm se sa m sispèk. Mwen kite lakay mwen, lè m tounen lakay mwen, mwen atè lakay mwen ben an tranp kòmsi moun nan li fin pran ben atè lakay mwen. Gen anpil bagay mwen pa konnen. E se paske mwen pa konnen yo ki fè anpil Ayisyen fè, yo panse ke yo ka fè m du mal, paske yo konnen gen anpil bagay nan mechanste yo fè, nan mechanste kouran, ke m pa konnen. M ap ba w yon lòt egzanp, yon lòt bagay yon moun fè m. E m pa yon moun ki jwe bòlèt, m pa konn jwe bòlèt. Men kòmsi, anpil fwa, m konn, m pa yon moun ki reve non plis. Men gen de fwa m kouche, m leve epi m wè de choz ki vrèman soti nan bòlèt lan. On jou konsa, epi mwen te avèk yon zanmi m, epi papa l te la, epi mwen di, gad, gade yon rèv mwen fè. Epi non sèlman mwen bay mesye a rèv la, mwen bay mesye a lajan. Mesye a al jwe boul lan, mesye a fè premye lo nan boul lan. Li kontan! Nan demen si Dye vle mesye a parèt sou mwen, l ap karese tèt mwen, li la nan tèt mwen, l ap fè ti bagay nan tèt mwen, l ap fè. Epi mwen, epi se yon lòt moun ki di m, gade, ou pa wè mesye sa a se kòmsi yon bagay l ap eseye fè w nan tèt ou. Kòmsi pou mwen menm mwen pa konn sa, men moun nan paske li konnen ke chans ke w pa konn sa a li fè move jès la sou ou. Lè w al, lè w al byen avèk zanmi ayisyen, zanmi ayisyen manman yo, se manman yo k ap fè move, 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 move wonga pou, pou, paske yo wè w etidye byen lekòl, yo wè w bèl, yo wè w gen chans. Menm zanmi sa a ou di ki zanmi w lan wi, manman l fè move wonga sou ou, papa l fè move wonga sou ou pou yo twoke w avèk li. Èske nou konprann sa m ap di nou an de zanmi ayisyen an, kote zanmi ayisyen an li vin yon ti jan depase lèbòn? Imajine ou byen avèk yon moun, manman moun nan a papa moun nan ap fè maji pou yo twoke w, pou yo pran chans ou rale met sou zanmi an. Ayisyen an li tèlman gen de choz ke l fè li san limit, li san limit. Kounye a men menm si mwen pa kenbe konpa m avèk nou, kòman pou m siviv? Kòman pou m siviv avè nou? Kòman pou m siviv avè nou? Paske lè w ap gade sosyete nou an, lè w ap gade kominote nou an, ou pa wè kominote se baze, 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 baze. Bazil di yo bizarre, wi yo bizarre. Sherline Noël di that's sad, wi se vrèman trist. Se vrèman tris. Mwen menm sa ki pi tris pou mwen an se ke mwen menm m te ka pèdi pwòp pitit fi m, m pa t ap konn kiyès ki tiye l, m pa t ap konn kijan l mouri. M te ka pèdi lòt dòt choz, m pa t ap konn kòman m fè pèd, m pa t ap konn ki kote. Paske moun yo se a baz, se a geng, se a baz yo vire. Sa vle di lè moun nan li menm li gen yon baz lakay li de 15 moun, mwen m toujou sèl. Fòk ou nonm mwen pou konn aktivite m, pou konn mouvman m. Paske m toujou sèl. M toujou ap. Sa vle di mwen menm kote m ye sèl lan, èske m ka kite ou menm ki soti nan baz de 15, 20 moun vin pran nan men m, vin afekte m? Non! Non! Non. M ap bay dènye egzanp lan, epi m ap klotire. Yon lòt dènye egzanp, m gen yon lòt zanmi ankò, kote nou te elve nan menm zòn. Kounye a, pandan m ap pale avèk li, kòmsi, kounye a lè zanmi yo retounen nan vi w, fè yon ti pale nan telefòn avèk yo, epi misye, misye di m konsa, misye, misye di m, o, se madan ti frè m nan w ye. M di, o, madan ti frè w mwen ye. M di ala frekan w frekan pèmèt. Sa vle di pandan moun nan ap pale avèk ou, moun nan vle chanje pase w. Moun nan vle ale nan le pase pou li met yon rad sou ou ki pa t menm sou ou. Madan ti frè w mwen ye. Kote m te konn nan jwèt tenten madan ti frè w mwen ye. Epi lè w ap gade moun nan ki fè akizasyon sa sou ou an, w ap gade ti sè l la. Ti sè l la se te youn nan timoun ki te pi gwo bouzen nan katye an. Se chen a chat sèlman l pa t konyen. Men, moun nan bezwen mete bon rad pou l kouvri ti sè l la kòm bon moun, kounye a se ou menm l ap akize de jès ke ti sè l la te konn fè. Èske nou wè kòman Ayisyen an se yon pèp ki dwòl, se yon pèp ki manyak, ki rizib? Moun nan li pa ezite pou l akize m ke m te avèk ti frè l, se madan ti frè, e m pa janm konn ti frè w la de sèt fason ou konn sa. Okontrè, Mwen m avè ti frè w la, m te konn goumen a ti frè w la anpil. Gen kote ti frè w la te konn ap goumen ak kouzen m nan, mwen m vole sou do. M sonje gen yon lè, ti frè misye ap goumen avèk kouzen m nan, paske m konnen se kouzen m, malgre l bon, malgre l pa bon, fò m pran pou li. M vole sou do misye. Lè sa m te byen konnen moun lakay mwen toujou byen pran swen m. Barèt ki nan tèt mwen. Misye pran m li vire avè m, tout barèt mwen yo vole. Sa vle di moun nan l ap konte pou pa sonje. Sa moun nan ap konte, l ap konte pou pa sonje le passé. E si gon sans kote w pa sonje le passé, l ap mete rad sou ou dans le passé. Paske ti sè l la, se te, kòm mwen di, se te pi gwo ti bouzen nan katye a. Se chen a chat sèlman l pa t konyen. Men moun nan, li bezwen fè ti sè l la parèt de byen, epi se ou menm li vle kraze w. E li konnen ke depi w piti ou kenbe règ ou, ou fè règ, ou fè, ou fè respè w, ou s on moun kodjòm. Men li menm, li pa vle Ke se ou menm ki pou moun sa. Li ta renmen se plis ti sèl la ki moun sa. So nan moman an, dans le présent, l ap akize w. Li di m o kareman, e pa madan ti frè m nan w te ye? Non! Kounye a la nan moman an, fòk ou fè moun nan sonje. Men lè w fè moun nan sonje, moun nan ap di ke se ou ki pa bon. Men si m di w pitit, se pa mwen ki te madan ti sè w la, m pa t ap janm ka madan ti sè w, ti frè w la. M pa t ap janm ka madan ti frè w la. Dayè ti frè w la, m pa, menm, menm timoun ki te konn ap mache fè ti konyen, ti konyen, yo pa t ap, yo pa t ap madan ti frè w la. Andrel Clervil di verite pwen kòm. Wi Andrel, Andrel ou konn moun sa a m ap pale a, ou pa bezwen nonmen non moun nan. Andrèl, ou gen dwa konn kiyès moun nan ye wi. Mwen sonje yon lè, kouzen m nan t ap goumen avèk ti mesye sa yo, epi de frè yo vin fè kò sou kouzen m nan, epi mwen, mwen vole sou lòt frè a, sou do l, epi misye vire avè m. Tout barèt mwen ap soti nan tèt mwen. Kote misye kòmanse vire avè m nan, tout ti barèt ap soti nan tèt mwen. Tout timoun sou katye an kòmanse ri. Timoun yo pa konn ki kote pou yo mete kò yo ankò pou yo ap ri. Sa vle di moun nan, li te deja konn kiyès ou te ye lè w te timoun. Men moun nan kounye a la li vin granmoun, ou menm ou vin granmoun, moun nan ouvri bouch li di, o, e pa madan ti frè m nan, madan, ou pa t janm madan ti frè w la. Dayè, nan laj sa, m pa t konn ap konyen ni avèk ti frè w la, ni avè lòt moun. Okontrè, mwen oblije fè misye sonje. Kounye a, lè mwen fè misye sonje a, misye vin twouve ke se mwen ki pa bon. Lè w fè moun nan sonje a, kounye a moun nan vin twouve ke se ou ki pa bon. Men si w pa fè misye sonje, se ou ki ap gen defo paske misye pral kontinye di lòt moun ke se madan ti frè l, l ap kontinye mete vye rad la sou do w. L ap kontinye bay vye mansonj lan sou do w. Kounye a fò m fè misye sonje, tande. Tande byen wi, se ti sè w la. Ti sè w la menm, se chen a chat sèlman l pa t konyen sou Tujo. Se pa t mwen. Sonje, pa vin eseye mete vye rad sou mwen, pa vin eseye mete vye, vye pwopagann, fè vye zen sou do m. Sonje byen ke se ti sè w la ki te yon chat. E se paske l te chat ki fè l pa t konyen chen. Chantal Georges di, ma chère, mwen pa konn si se paske mwen nayiv, men bagay dyab mwen pa kwè nan sa. Men mwen dakò fòk moun mefye yo de zanmi ki pa gen entansyon pi. Mwen branche mèsi. Chantal Georges, mwen dakò avèk ou non plis. Se pa paske w nayiv, paske mwen m pa kwè nan bagay dyab non plis. Se pa paske w nayiv. Paske w wè moun nan, moun nan pa konnen ke li menm kòm yon èt imen, li ka manifeste kòm dyab, li ka manifeste kòm Dye. Kòmsi lè w kòmanse detwi vi yon lòt moun, se yon dyab ou tounen wi. Ou vin tounen yon dyab a zong. Ou vin yon dyab ak zong. Lè w kòmanse ap detwi vi yon lòt moun, ou vin tounen yon dyab. Andriel Clervil di, Lè w te timoun yo pa t wè w men kou w Etazini w ale ou te madanm yo wi! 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 Ou te gentan madanm yo. Kounye a si w pa rive pou kwape moun sa, pou fè moun nan konnen, ey, frekan, nan ki wòl madanm mwen te ye avè w ti pèmèt. Èske w konnen ke l pa al repete blag sa bay de twa lòt zanmi? Andrel di amèn wi bon pawòl. Andrel si w pa kwape l, l ap repete pawòl la ba de twa lòt moun pou l gate repitasyon w dans le passé wi. Sa vle di ayisyen an li menm lè l byen avè w li panse ke l ka gate repitasyon w dans le présent, li panse ke l ka gate repitasyon w dans le passé. Se pa yon pwoblèm pou li. Se pa yon pwoblèm pou li non. Ayisyen pa gen okenn pwoblèm kraze bouda w. Mwen menm mwen te gon ti dam ki t ap grandi bò lakay mwen. Andrel ou konn ti dam sa a, manmzèl te rete pi wo ka Nikola. E manmzèl te vin renmen a yon ti patnè bò lakay ou a. Andrel, ti fi sa a arive fè yon seri de mansonj sou mwen, mwen menm lè m ap gade mwen di fi sa a se yon fi ki malad. Fi an di konsa la, lè sa a m t ap al, m t ap vwayaje, m t ap retounen Nouyòk. Fi an di li pase sou wout ayewopò, li wè m chita bò lari an, tankou yon ti pòv. Pousyè sou mwen! Epi li menm avèk pwòp moun ki ta sipoze nan kan pa m wi, y ap fè zen an sou mwen wi. Yo fè zen sou mwen, yo fè zen sou mwen. Fi sa ke m ap di w lan, li te vin domaje, bounda l te vin men gwosè, men gwosè, kankou moun ki domaje. Andrel di, mwen pran ladan li, mwen pran ladan li, lè m tounen mwen te di l rele Brèt. Marthe Elise Bertrand, li di se lyen l ap kreye pou ka vin pi prè w, pou l ka gen lapawòl nan biznis ou. Oh, e konsa yo fè l? Oh, m pa t konnen. I don't know. I don't know. M pa konnen kisa moun raz yo fè. M pa viv yon vi raz. M pa viv yon vi kòmsi kote moun nan jalouzi, nan sesi. Kòmsi si nenpòt moun te, nenpòt moun ki te gen okenn opòtinite pou te fè zanmi avèk mwen nan nenpòt moman, ou ka di ke se youn nan pi gwo bagay ki reyalize nan vi w, paske nan moman mwen menm, mwen toujou eleve tout zanmi m. Menm pitit fi m, pitit fi m di, manmi, ou pa wè depi nou byen avèk yon moun self esteem yo go up? Yo di, manmi, ou pa wè ke nou, nou raise the friends up? Kòmsi mwen menm se natirèlman sa m ye an m ap toujou jan m ye an. M ap toujou kòmsi yon moun ki eleve lòt, ki pataje avè lòt moun. M ap toujou moun sa a. M ap toujou moun sa a e m p ap janm chanje. Sa vle di ke nan moman an, mwen fè desizyon m pou m, pou m, pou m kanpe. Pou mwen pa kite tout moun antre avèk tout Paske se pa tout moun ki gen bon entansyon. Men sa pa vle di ke m pa renmen zanmi ki deja fran a mwen menm yo, ki deja kanpe a mwen menm yo. Sa pa vle di ke m pa renmen w, sa pa vle di ke m pa vle w nan vi m. Andriel di, mwen konn ki moun w ap pale a. Wi, Andriel, ou konn ki moun. Bon, se menm kote a nou soti. Wi, ou konn ki moun w ap pale. Wi, ou konn ki moun m ap pale a. Lotrejou, Andriel, lotrejou, Andriel, te m ba w yon zen ki pi grav, pa vre? Lotrejou, m pase sou Debussy an, mwen kontre avèk Kenkenn. M pase sou Debussy, m kontre avèk Kenkenn. Kenkenn kòmanse pale yon pil pawòl, mwen kanpe konsa. M chita bò kot Jasline, e bò kote kay a Mowo a. Nèg yo, nèg gen pil ti mesye k ap kraze yon foutbòl la, mwen m chita sou dèyè baryè konsila, e m pa konn si se konsila Pewou a, m pa konnen. M chita la, Kenkenn pase. Imajine yon moun ki konnen w depi w piti w grandi a moun nan, moun nan pase. Kenkenn kòmanse pale yon pil pawòl, Andrèl, mwen pa konnen ni pye, ni tèt, ni zantray, ni biskèt lestomak, youn nan sa Kenkenn pale yo. Jiska prezan pou m ta ka repete w sa l di, m pa t ap konnen paske tèlman li melanje sa l di yo. Epi, kisa ke m ka wè? Mwen ka wè ke gen yon boulvès. M ka wè ke gen yon bagay k ap boulvèse l. M ka wè ke gen yon bagay ki kòmsi ki gen dwa pa fè l, ke l pa, m menm pa konnen si se avè m li fache, m pa konnen si a tèt li. M pa konnen sa l gen, m pa konnen si se kontan l kontan wè m, m pa ka di. M pa ka di anyen. M pa ka di anyen de, m pa ka di. Moun yo gen defwa moun yo gen pwòp boulvèsman pa yo, epi moun yo vle fè w panse ke yo gen yon pwoblèm avè w. Mwen menm mwen pa pran anyen pèsonèl ankò. Paske pifò moun, se pwoblèm ak tèt yo yo gen. Moun nan pa gen anyen avè w non. Moun nan pa gen anyen avè w. Moun nan jis gen pwoblèm ak tèt pa l. Jean Apollon, comment ça va? Bonjour Apollon! Apollon se youn nan dansè ke m prefere m, se youn nan moun, e mwen m kwè ke m te pran yon klas ou deja Apollon, se youn nan moun ke mwen vrèman admire. Frandy, Jean Frandy di, w ap pale verite wi baby. Bonjour Frandy! Jean Apollon di, anpil ayisyen pa respekte vi moun, yo pa respekte tèt yo tou, domaj, Sa se yo pwoblèm mantal ak sikolojik. Si yo pa chèche jwenn yon jan pou yo jwenn yon bon solisyon pou pèp Ayiti, ka nou tout Ayisyen, ka nou tout Ayisyen ap vini pi grav. Je suis entièrement d'accord. Ayisyen an pa vle ba w yon jan pou viv. Ayisyen an pa respekte, sa w di an, Apollon, m ap apiye sou li, je suis en accord, epi m ap apiye sou li pou m repete ankò sa w di an, epi pou m ajoute de twa ti mo. Ayisyen an pa vle ba w mwayen, kòmsi, ok, w ap viv bò kote yon Ayisyen, Ayisyen an nan tout efè pèsonèl. M ba w egzanp deja talè a. M ap pale avèk yon zanmi lotrejou, epi m di zanmi an, gèt, m ta renmen achte yon kay 1 acre. Pou m improve. Kote w prale a, sa pou fè tout 1 acre. Kòmsi li menm li deja gen limitasyon l pou Ayisyen an, lè w byen avèk yon Ayisyen, li pa vle ba w opòtinite pou viv e se yon pwoblèm mantal ak sikolojik. Kòm Apollon di, Apollon di se yon pwoblèm mantal ak sikolojik. Wi, se yon pwoblèm mantal ak sikolojik. Ayisyen an li menm li tèlman pran nan twoma. Pou l reyaji, pou l soti anba twoma a, se yon lòt moun pou l fouye anba l ki vin fè w tounen yon nigger. Ou vin gen yon nigger mentality. Ou vin gen mantalite esklavajis. Ou vin gen mantalite moun ki soufri twòp. Nou bezwen, Ayisyen bezwen sikoloji pou li retire tèt li nan pyèj mantal sa ke li twouve l lan kote l ap kraze divinasyon youn ak lòt lan. Je suis entièrement en accord. E m te ba w egzanp deja kote zanmi an twouve 1 acre twòp pou mwen. Mezanmi, 1 acre twòp pou mwen, mezanmi, yon ti kal acre wi. Sa vle di moun nan deja limite w. Moun nan deja ba w limit ou, li deja ba w, li ba ou, li marginalize you, li marginalize w. E paske li menm, li pa atann twòp pou tèt li. Men kisa Jean Apollon di ankò, yo pa respekte tèt yo. Lè w ap deal avèk yon moun ki pa respekte tèt li, se pi gwo kriz amikal ou te ka gen nan vi w. Lè yon zanmi pa respekte tèt li, li p ap janm respekte w. Pifò Ayisyen pa respekte tèt yo. Pifò Ayisyen pa konprann valè tèt li. Pase Ayisyen an l ap grandi kote li kwè pwopagann etranje an fè de li ke li pa anyen. Li pa konprann ke li se tout, se tout, se tout, se tout ke li ye. Depi w ap viv, ou gen, w ap respire. Sa vle di ou se tout ke Bondye te kreye. Ou sipoze respekte tèt ou, ou sipoze konprann tèt ou. Men paske Ayisyen an pa respekte tèt li, li pa ka respekte yon lòt. Gen de bagay l ap di w nan bouch li, se paske l pa gen respè pou tèt li, paske li ta konprann ke pa t ap janm vle yon moun di l sa. Gen de bagay ou fè yon moun, ou pa sipoze, ou pa vle yon moun fè w li. Sa vle di moun nan sa fè li ka fè w li, se paske l kite lòt moun fè l li deja. E paske ou kite yon lòt moun derespekte w deja, ou panse ke kounye a ou ka derespekte m nan menm fason an, paske ou vle pou m pran l jan w te pran l lan. Ou vle pou m chita, asepte derespektan an jan w te aksepte l lan. Li pa fè sans. Andriel Clervil di, Depi yon moun ap travay pou fè w mal, jis priye pou mal la tounen kay mèt li. Et c'est justement ce que j'ai fait. Et le moment que m, Andriel, tu as raison, entièrement raison. Le moment ke m kòmanse pitit, le moment ke m kòmanse priye pou tout vye mal sa yo tounen ba mèt, ou konn ki, kounye a la yo di m se dyab. E se chaîne de prière, chaîne de prière, chaîne de prière. Andriel gon kote m dòmi, mwen, m dòmi mwen wè ke se Pouchon, sonje Pouchon Venit? M wè se Pouchon ki vin di, ya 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 ya, men tout zonbi y ap voye sou yo, men yo sou do kay grann ou an. M leve mwen priye, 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 paske m pa janm fè rèv, m pa yon moun ki reve, lè w wè m reve, se pa yon rèv li ye. Paske m pa janm, m pa janm reve non. Si w wè mwen wè yon bagay nan dòmi se pa yon rèv paske m pa janm reve. Oubyen m gon, jou m ta resi gon fyèv, m pa, se pa fasil. Men kòmsi nan sans sa m kwè ke m te ka fè yon rèv alisinojenik. Hallucinogénique. So, yes, Andrea, je suis entièrement d'accord. Depi w wè yon moun fè yon bagay ki mal, jis retounen mal la ba li, priye. Depi w konn priye, mal la ap tounen ba li. Ou pa bezwen wanga, ou pa bezwen houngan, ou pa bezwen al bay kòb ou pou granmesi cheri. Jis priye. Ban m wè, m gen lòt kòmantè ankò. Bazil Rosa Blanbico, Rosa Lambico, Bazil di, Ayisyen pa sipoze konnen plan w. Rosa Lambico, je suis tèlman m dakò avèk nou, paske ou wè sa li di la, mwen pa t vrèman konnen l toutan. Paske gen de fwa w ap fè yon bagay, ou di zanmi an, oh, men sa m ap fè la, m ap fè la wi. Epi se menm moun nan kounye a, pandan l konnen sa w pral fè a, li kòmanse mete. Ayisyen an panse ke lè w fè maji, se lè w ka w al ka yon oungan, li sonnen a son, kikikiki. Se pa sa sèlman ki maji. Pi gwo maji, se maji ke pawòl ke w di de yon lòt. A dyòl ou, A vwa wo, pi gwo lòt maji se pawòl ke w panse de yon lòt nan panse w. Ou wè de bagay sa yo se pi gwo maji ke yo ye. Pase grann mwen toujou di w konple mal taye, konplo mal taye pi fò ke wonga ni bo. Pi gwo maji se koze ke w pale a dyòl an w. Dezyèm pi gwo maji se koze ke w panse a tèt ou. Moun nan toujou ap panse mal de ou, toujou ap panse pou malè rive w. Gen de, gen de, gen kèlke de moun ke m konnen, m pa kite yo vin bò kote m. Paske m deja fè eksperyans 1, 2, 3, 4, 5 fwa depi yo vin bò kote m ak ki enèji yo vini men kisa k pase. Èske m pral kite w tounen bò kote m ankò? Non! Paske lè w vin bò kote m men kisa k pase, men kisa k rive, ki pa bon. Sa vle di, yes, m dakò. Salut sa bèl gouyad di lèw etenn chandèl yon lòt moun sa pa vle di chandèl paw la pi byen klere pou sa bon salut sa mwen swete ke ou ka preche sa bay moun lakay ou tou paske e mwen konnen ke mwen menm mwen konn sa e m ta sipoze ke ou konn sa nan yon fason ke ou tèlman konn sa ou prechel bay moun lakay ou tou ok darling m ta swete sa pou ou alright. Ahh mwen menm map deplase m pap rete non lèga m pale m pale tout sa kem te gen poum pale mezanmi m bliye met sèl nan te a mezanmi gad yon te m sot bwè la e bon te non eyy humm mwen renmen pèp mwen mwen renmen peyi m mwen renmen kominote m jis paske ou menm ou fè dezagreyab avèk mwen Sa pa vle di ke m pral ba ou menm limit ou, men sa pa vle di ke m pral rayi pèp mwen, m pral rayi kominote m, m renmen lajenès peyi m, m renmen peyi m. Lè ou fè dezagreyab, sa pa vle di ke mwen menm m ap al chanje kè m, sa pa vle, sa vle di ke m ap chanje jan m aji ake ou menm pèsonèlman, men sa pa vle di ke m pral chanje jan m aji anvè pèp mwen, anvè moun ke m deja zanmi. Ou pa ka. Ou pa ka gate kè m. Ou pa ka gate san m. Ou pa ka gache lavi m. Ayisyen sa yo, fòk ou be careful avè yo. Nan yon minit, yo ka gache lavi w. Mwen menm m sibi. Nan yon minit, yon zanmi ayisyen ka gache lavi w forever. Pa janm bliye sa. Pa janm bliye moun sa yo, yo ka gache lavi w nan minit, nan faye minit. Yo ka gache lavi w. Moun yo gen pouvwa. Yo gen pouvwa du mal. Men yo pa gen pouvwa faire le bien. Men yo gen pouvwa faire le mal. Et ils le fa, ils le fassent, ils le fassent, ils le fassent, toutan, toujou. Guernide Mertilus, bonjour. Guernide di, bonjour. Premye fwa m ap tande w, men vrèman apresye fason ke w pale kòm Ayisyen. Anpe nan nou gen pwoblèm edikasyon familyal e pwofesyonèl. Pwafwa, enpe nan yo se rezilta kote yo soti, anviwònman yo, move enèji depi m rez, move enèji depi m rez rezant, m voye kò m byen lwen. Ok, m voye kò m byen lwen. Bonne journée tout moun. Merci, bonne journée à toi de même. Bonne journée, bonne semaine. Bòn semèn nan travay ou, nan tout sa ke ou antretyen, nan tout sa ke w ap fè. Nou konnen ke Bondye li avè nou tout. Se yon sèl Bondye ke gen. Bondye toujou avè nou. Bondye pa janm pa vle. Se lèzòm ki toujou ap nye. Bondye pa janm pap vle. Gen de fwa ou wè moun nan ap pale di w si Bondye vle. Ou pa menm bezwen di si Bondye vle. Bondye pap janm pa vle. Se ou menm ki toujou gen pwoblèm. Se ou menm ki toujou ap nye. Se ou menm ki toujou gen yon ti pwoblèm, yon ti bagay. Men Bondye pap janm pa vle, mezanmi. M pap rete non, m prale. E m te byen kontan pou m pale yon ti peu. Paske si w gade live la, m pa gen tit sou li. M jis te vle pale un petit peu de mwen. Pou m fè tout moun ki vle konnen ke karaktè m se karaktè pa m li ye, se byen pèsonèl pa m li ye. Karaktè m pa pou debate. It's not up for debate. It's not up for your consumption. It's not up for you to change or améliorer. Karaktè m pa la pou jwe. Karaktè m se karaktè m. Men! Gen de plizyè de choz ki piblik nan vi m tankou mes œuvres, èv atistik mwen. Bagay sa yo piblik men ou menm ou pa ou pa ou pa vle fokis sou pozitivite, ou vle fokis pou detwi yon lòt. Ou vle fokis pou kraze bouda yon lòt. Ou vle fokis pou majinalize yon lòt. Men lè w ap byen gade, si ou vrèman t ap fokis sou bati yon kominote, Ou t ap wè m kòm yon atis briyan. Men menm se konsa m deja wè tèt mwen. M deja wè tèt mwen kòm yon atis brilliant. M deja wè tèt mwen kòm youn nan pi gwo ekriven ke peyi nou genyen. E m wè tèt mwen kòm youn nan pi gwo ekriven du monde. Sa vle di, jan m wè tèt mwen, m travay pou m wè tèt mwen konsa. Se pa yon ilizyon, se pa imajinè. Ok? Sa vle di ke mwen pa ka tann ou pou ban m grad. M pa bezwen ou non plis pou ban m grad. Men, si ou te achte liv mwen, m t ap gen plis rega pou ou. Ke lè m ap fè yon desizyon, m te ka konsidere ou. Kòmsi, lè ou gen yon kominote, m sonje mwen menm lè m te pwofesè lisansye lekòl, se moun tankou m yo, kòmsi m sonje lè m pwofesè lisansye lekòl, toutan n ap pale avèk tout lòt pwofesè ayisyen, n ap di, achte liv Edwidge. Se nou menm wi ki te voye l monte nan sans sa a. Se nou menm pwofesè ayisyen tankou mwen menm, tankou Yolène, tankou lòt pwofesè ayisyen. Nou LIU, nou lòt kote n ap pale, n ap di tout lòt pwofesè, tout kote nou pase nou jwenn pwofesè ayisyen, n ap di pa bliye, men ki fòm, men ki jan pou w kòmande liv Edwidge, men ki jan pou w kòmande l. Se nou menm k ap mache, k ap mache, k ap di kòmande, kòmande, kòmande. Men si ou menm ou pa fè travay la pou mwen, m te deja fè l pou yon lòt moun. So si kounye a la, m fè tout travay sa yo pou Edwidge, ou menm ou pa ka fè l pou mwen, affaire qui te regarde, mwen menm mwen konnen ke gon lè kote te gon, ke gon ekriven ayisyen, lè sa m te pwofesè lisansye, tout travay ke m te fè pou m voye fi sa monte, e se pa t mwen menm sèlman, Kote m ap pran lòt, mwen menm, n ap tout lòt ayisyen ke nou wè. N ap di yo, kòmande liv Edwidge, kòmande liv, kòmande, kòmande. Kounye a la ou vin nan yon lekòl piblik, piblik nan New York kote tout, tout se liv Edwidge, krik krak. Men se nou menm ki te kòmande liv sa yo. Se nou menm ki te bay liv sa yo valè pou kòmande. Sa vle di ou menm, ou pa vle jije èv art mwen. Paske pou ta jije èv art mwen, fò ta konn li. Fò ta konn li, fò ta ka fè yon rezonman. It's a challenge. Se yon challenge pou al jije m byen. So, donk, pa fè lach. Si w bezwen jije m, jije m nan sans lojik. Ou pa bezwen fè lach. Antre nan art lan, antre nan liv yo, li yo, li èv yo, and then jije m. Men ou pa ka vin atake karaktè pèsonèl mwen. Se ma, se pwopriyete pa m. Karaktè mwen se pwopriyete m. Alright? Mwen envite moun ki la toujou yo pou nou sipòte travay kominotè mwen. Mwen pral mete link. Travay kominotè mwen se travay ke m fè pou la jenès ayisyèn. Si ou vle jije m, gade travay kominotè ke m ap fè, di m si l bon oubyen si l pa bon, men ou se yon lach! Ou se yon lach, ou pa vle jije bagay reyèl yo. Ou vle jis pou panse ke ou ka ebranle karaktè m. Ou se yon moun lach. E avèk ou menm, paske w lach epi gen anpil moun tankou w ki menm jan an, nou vle pran pòz ke se konsa peyi an ye oubyen se konsa Ayisyen ye. Non! Se konsa ou menm avè zanmi w yo ye. Epi ou menm avè zanmi w yo, w ap chanje kilti peyi an. W ap chanje atmosfè peyi an. W ap chanje enèji peyi an. Men w pa vle rann ou kont ke w ap chanje kilti peyi an, w ap chanje atmosfè peyi an, w ap chanje enèji peyi an avèk dè abitid a baz raz ke ou vin adopte. Tout abitid se vis. Kòmsi si w gen 15 baz nan peyi a, 20 baz, 25 baz, yo tout ap fè menm ti tenten raz lan. Yo fè l vin tounen yon slogan. Yo fè l vin tounen yon abitid. Peyi an ap kraze. Mantalite, moralite peyi a ap kraze. Chantal Georges di, ki non liv ou a e ki kote m ap jwenn li? Mèsi Chantal Georges. Sa m ap fè kounye a la, m ap mete yon lyen kote ou ka jwenn liv mwen yo. Se sur lainipierre point com. Liv yo, yo disponib, yo gen vèsyon dijital, yo gen vèsyon fizik. So, ou ka jwenn yon kopi fizik, oubyen ou ka jwenn yon kopi dijital nan Amazon, nan lòt kote. Men mwen menm mwen plis envite moun vin sou paj mwen paske se la ke m jwenn kòb la an antye. Lè w al nan Amazon, Amazon pran ladan l. Lè w ale nan lòt kote yo, yo pran nan liv lan. Sa vle di, lè mwen envite yon moun vin monte sou lainipierre.com pou achte liv mwen, sa pa vle di ke liv mwen pa distribiye nan lòt pati. Sa vle di ke se la kote kòb la rantre jwenn mwen an plis. Kote si e nan Amazon w ale, Amazon pran ladan l. Se sa fè ke m toujou fè pwomosyon pou web page mwen, pou sit mwen. Paske se la matematik lan fè plis bon sans. Hello. You would think you would understand. Ou ta panse ke moun nan konprann sa m ap pale an. Men gen de fwa moun yo pran pòz yo pa konprann. E se pran pòz yo pran pòz yo pa konprann. Se pa kòmsi moun nan pa konprann vrèman. Men anpil fwa, li pi fasil pou moun nan pran pòz ke l pa konprann ke moun nan pran pòz li konprann. Paske lè moun nan pran pòz li pa konprann nan, li vin antre tout yon kominote nan konfizyon. Tout moun ap viv nan menm konfizyon avèk ou. Kounye a w santi w valab, ou santi ke ou gen valè. Paske nou tout nan menm konfizyon avèk ou. Pa gen moun ki ka di, otan chwal malen. Otan, pa gen moun ki ka di otan. Ann fè yon desizyon baze sou lojik. Ann fè yon desizyon baze sou yon bagay ki ka vrèman, sou yon bagay ki ka amene avèk yon richès kominè, kominal. Jean Apollon di, mwen gade Ayisyen parèy mwen yo ka ak dlo nan je paske pou wè yon pèp tankouw ki konbat esklavaj nou sibi plizyè move evenman pou nou wè kijan nou ap kontinye kraze lòt, tye lòt pou granmesi, tiye lòt pou granmesi. Mwen santi m about avèk kondisyon sa pèp ayisyen vini tonbe la nou dwe fè plis efò pou nou eseye amelyore vi nou, pa detwi lòt, pa kite lang nou ap kontinye di bagay ki pa verite. Mèsi anpil pou ou Layini, fanm vanyan edike, kontinye fè travay e mwen renmen ou anpil. Oh Apolon Oh ça m'a fait du bien. E mwen remèsye w tou paske ou se yon moun kòm mwen di ki se yon homme de valeur paske nivo de rezonman w, nivo de konesans ou se a admire e se a fè yon modèl de ou. Sa vle di lè ou menm yon moun tankou w pale byen de mwen sa fè m du bien paske mwen wè ke nou kapte. Apolon mwen menm avèk ou nou sibi menm maladi. Paske lè m ap gade Ayisyen se a dlo nan je. Apolon mwen, si m konn konbyen fwa m kriye pou Ayisyen pa jou oubyen nan yon semèn. Paske mwen menm mwen se yon moun k ap viv avèk verite. Si m wè yon bagay ki fè m du mal m ap kriye, m pa ka help it. M pa ka kenbe dlo nan je m pou m kenbe l tankou sinistre. Depi koze, kote, depi koze a fè m du mal mwen kriye. Ayisyen fè m kriye anpil. E pa paske mwen fèb, paske mwen pa ka kwè, jan w di an, ke se menm pèp sa a ki te òganize 101 nasyon, ki òganize minimòm 21 nasyon, m pa ka kwè ke se pèp sa ki tonbe nan sitiyasyon deplorab kote n ap kraze youn lòt. Ou wè kote nou ye nan Facebook lan, ou menm Apolon. Imajine w Apolon, kote nou ye nan Facebook lan pou tèlman gen zen k ap kraze youn lòt, epi moun sa yo pran pòz ke se yon bagay du byen, ke se selèb yo ye nan kominote nou. Se nou menm ki pou kanpe yo. Se nou menm ki pou sispann gade yo. Se nou menm ki pou sispann yo ba yo valè. Paske moun sa yo k ap fè zen, k ap kraze kominote. Yo panse ke se wòl modèl, se modèl yo ye. Yo panse ke se moun enpòtan yo ye. Paske lè yo ouvri Facebook lan oubyen lòt sosyo medya a pou yo fè zen an, yo jwenn dè santèn de moun gade yo. Se ou menm, se nou menm ki pou kòmanse fè chwa pa nou. Chwazi m. Ok, kon di moun, kon di, tout, gon kote Toussaint Louverture kanpe l ap pale avèk pèp lan. Si m te ka jwenn mesaj sa a, Toussaint Louverture bay pèp la. Toussaint Louverture di, Rejoignez à moi, ou menm ki sensè, ou menm ki kanpe sou menm bit avè m, an nou kole tèt ansanm. Mwen, m ap toujou kenbe tèt avèk ou, tèt ansanm avèk ou, Apollon, paske mwen konnen nou nan menm direksyon. Sa vle di, le moman ke m ap pale de ou, m ap toujou pale de elevasyon. Kankou gen de moun, lè yo pale de ou, yo pale de choz ke yo pa menm konnen vrè. Nou toujou ap kraze lòt avè aksyon de dyòl nou. Paske dyòl nou li pa sèvi pou aksyon de gras ankò. Dyòl nou sèvi pou li kraze youn lòt, pou nou marjinalize youn lòt, li pa fè sans ankò. Fòk nou sispann bay mansonj yo. Fòk nou sispann travay pou glwa pèsonèl pa nou. Paske nou konnen ke non sèlman ou ka jwi de glwa pèsonèl, but lè w ap viv an kominote, epi w ap byen viv youn ak lòt, li vin pi bèl. Li vin pi bèl non sèlman a Bondye, li vin pi bèl a la nati. Li vin pi bèl. Fòk nou sonje fè akonpli nou. Fòk nou sonje sa ke nou deja akonpli. Fòk nou sonje ke menm jan ke nou te fè l nan le pase, nou ka refè l nan le prezan. Te a fini, m ale. M ale. Te a fini. Bon, mwen salye tout moun. Mwen. apresye kòmantè tout moun. E Chantal Georges di mwen konprann. P Johnson bonjour. P Johnson di felisitasyon, kenbe la, w ap fè yon bon travay, kontinye kase chen, kache chenn esklavaj ki nan panse yo. Merci. Se yon chèn esklavaj ki nan panse moun nan, men moun nan, men kijan Ayisyen an vin ye, pa bliye kisa ke m di nou de lè m te kòmanse. Pa bliye ke nou menm nou soti nan yon kote, kote nou divize. Lè ou gade Ayisyen an, tout Ayisyen pa menm. Nou tout se Ayisyen men nou tout pa menm Ayisyen. Nou pa soti nan menm Ayiti. Imajine w moun nan gen dwa ap viv la bò kote w lan. Epi moun nan li menm li monte chodyè chak jou epi ou menm ou pa janm ou monte chodyè yon fwa pa semèn, moun nan monte chodyè chak jou. Se yon diferans de klas ke li ye. Mwen m sonje lè m te piti, lè m t ap grandi. M ap bay ti blag sa tou kou. Lè m te piti, lè m t ap grandi, lè grann mwen ap kwit on, lè grann mwen ap kwit on denn oubyen lè l ap fri on vyann, fò ta wè grès ke li mete ladan li. Epi, pou li menm, tout grès sa yo se richès. Pou grann mwen, tout grès sa yo nan chodyè a, se richès. E ke se vre, paske lè w al gade moun nan ki nan vwazinaj lan, li pa ka menm gon ti grès pou l kwit yon ti aransò pou l kwit yon mayi an. Epi w wè moun nan li menm kote chodyè l la plen grès. Nou tout pa menm. Sa vle di, Ayisyen an pi ba li soti, li vle pou tout Ayisyen nan menm nivo avèk li. Kòmsi si li menm li pa t gen yon edikasyon, li atann li ke ou menm ou pa sipoze genyen l non plis. Paske le moman ke w genyen li nan tèt li, li pase devan w. Apollo di LOL m ap mouri wi. Wi, m sonje gon kote m ye lè m te piti. Grann mwen te konn renmen fè anpil bannann gwòs bòt avèk gwo bout vyann, gwo bagay. Lè konsa w wè li pran yon plat bannann gwòs bòt. Lè konsa w wè l chita sou galri a. Men konsa yon gwo plat bannann gwòs bòt avèk yon pil vyann. Epi, lè w gade moun nan ki menm de kay de la, moun nan pran sant vyann nan k ap fri. Li pran sant grès la. Li pran sant epis la. Moun sa li vin rayi w. Eskize mwa. Mwen ti jan ap ri twòp. Zye m kòmanse fè dlo, fò m bwè ti dlo. Men kòmsi moun nan ki chita bò, moun nan ki bò lakay ou an, li pran sant grès la, li pran sant vyann nan, li pran sant epis lan. Epi se chak jou se menm bagay la. Chak jou li pran sant grès ou, chak jou li pran sant epis ou, chak jou moun nan li pap renmen w. E lè moun nan pa renmen w, se pa kòmsi moun nan pa renmen w paske l gen yon pwoblèm avèk ou non, moun nan pa renmen w paske l pa gen ekilib mantal tèt pa l kote li pa ka kontwole emosyon l nan moman an. Nan moman an, emosyon li vin tèlman soti nan yon kote ki donnen nan kè l, ki donnen nan kè l, si tèlman moun yo di raw e Cru. Emosyon tèlman cru nan kè li, li pa ka kontwole emosyon, li oblije vin rayi ou, li vin rayi ou. Ok les gars. Hi Allison. Happy Sunday honey. Yeah, mwen remèsye nou tout ki vini, ki vini e pataje avèk mwen. Se vrèman yon choz a apresye. Paske mwen menm lè m fè live, m fè live pou m ka rele Ayisyen ki menm jan avèk mwen pou vin sipòte m. Pou nou vin met tèt ansanm. M pa fè live pou dè santèn de moun, dè milye de moun. Menm si se yon grenn moun pandan m ap fè live lan ki vin rejwenn avèk mwen. Kote nou vin met tèt ansanm, se fè akonpli. Paske se pa lè w ap gade nan listwa, lè w ap gade nan lè choz pase, ou wè lamas, se pa lamas ki konn fè desizyon. Se toujou yon lidè ki vin mete tèt ansanm avè lamas, epi nou fè mach an avan. Lamas lan, tout moun sa yo, dè milye de moun sa yo, yo pap chanje ide yo, san ke yo pa gen yon lidè ki pou fè yo sonje ke se moun yo ye, ki pou fè yo konprann kòman pou yo fè chwa, ki pou fè yo konprann kisa ka vle di pou ke, pou ap viv, what does it mean? Kisa sa vle di pou ap viv an pè, pou ap viv nan sentete kay pa w, nan sentete peyi pa w, avèk bonè pa w, avèk richès pa w. Se pa, se yon lidè ki pou montre pèp lan. Mwen menm, I'm that leader. Se mwen menm ki lidè sa. Sa vle di ke mwen menm nan leadership mwen, m pa gen yon leadership ki gen yon bidjè dè milye de dola. Mwen menm gen yon bidjè, mwen gen yon leadership ki aktiv. Sa vle di lè m an Ayiti, m ap fè travay kominotè. Mwen jwenn dè santèn. e m deja òganize plis ke 200 000 moun. M jwenn dè santèn de moun ki vin patisipe aktivman pou travay ansanm. Sa di, malgre mwen pa gen bidjè dè milye de dola, men bidjè m pi rich, paske mwen menm avè lamas la, nou se youn. Se di, m ap kontinye pale avè pèp la, m ap kontinye travay avè lamas, paske se menm bagay la nou ye. Mwen menm, mwen te jwenn, m te jwenn plis aksè. Men paske m te jwenn plis aksè pase w lan, sa pa vle di ke m te gentan depase w. Sa vle di fò m retounen pou m vin ba w aksè a sa m te jwenn aksè a. Fò m retounen pou m vin pataje avèk ou sa m te jwenn nan, sa ki te amelyore vi m nan, sa ki te ede m evolye, sa ki te ede m epanouyi an, fò m retounen pote l ba lamas lan, paske se menm bagay la nou ye. Se menm bagay la ye. Mwen menm avè lamas lan, se menm bagay la. Mwen se lidè lamas lan, mwen pa gen aksè a Ayisyen fame, Ayisyen ki popilè, m pa gen aksè a bidjè Martelly, m pa gen aksè a bidjè Aristide. Se menm, lamas la se menm jan avè m li ye. Sa vle di mwen menm nan leadership mwen, nan sans lidè ke m ye an, p ap janm gon kote kote m ap depase devan lamas pou m di m pi bon pase w. E Rosa Lombico Bazil di, se ou pou ki toujou fè atansyon. Yo p ap janm renmen w. Egzakteman. Menm lè w ap fè byen avè lamas, lamas p ap renmen w vrèman. Se ou menm ki pou toujou ap damage control pou ap telegide sa w ap fè a pou byen rive avèk li. Marthe Elise Bertrand di, emosyon, se sa nou dwe konprann. Omwen aprann kontwole paske nan kenpòt sitiyasyon ou sèlman gen kontwòl sou emosyon w. Wi, se emosyon w ki pa w, se li ke w ka kontwole. Ou pa ka kontwole sa Layini di, ou pa ka kontwole sa Layini fè, men ou ka kontwole sa w di m, sa w fè m. Epi mwen menm tou m ap kontwole sa m di w, m ap kontwole sa m fè w. Èske nou konprann sa Marthelise sot di an? Yon bèl non, Marthelise. Èske nou konnen sa l sot di an? Èske nou konprann? Se emosyon pa nou, nou chak responsab pou emosyon pa nou. Epi moun k ap detwi kominote an, k ap fè tout zen sa yo, an nou kòmanse sispann gade yo, an nou kòmanse sispann ba yo enpòtans, an nou kòmanse shut them down. It's time to shut down those idiots. Li lè pou nou shut yo down. Si moun sa yo se kontinye ap kontinye mete dezinyon, nan pwen bagay ki mete dezinyon, yang, yin yang, rayi chyen, tankou zen. Kòm mwen di nou, mwen rete nan Gwinnett County, Georgia. Wè nan Gwinnett County, gen gwo devlopman ekonomik. Se Vietnamese, pou Vietnamese yo ye. Gen gwo devlopman ekonomik pou Endyen. Gen se pou, gen de kote m pase, se Endyen sèlman ki ret la. E ou pa ka vin di yo vin achte kay nan zòn sa, paske se neighborhood sa, kominote sa se pou yo sèlman li ye. Gen de kote ou pase nan Medlock Bridge, ou wè se Pakistani sèlman ki ret la. Ou wè kote m rete nan Lawrenceville la la, ou wè se Dominiken sèlman k ap domine. Dominiken achte plaza pou yo. Ou wè nan menm plaza, ou jwenn tout bagay Dominiken. Ou wè nou menm nou pa gen yon mèd. Yon sèl ti restoran ayisyen nou gen la, lè w pase kote l se tankou yon bwat fatra. Tèlman menm vitrin li sal. Tèlman moun yo pa gen respè pou nou menm kòm yon pèp. Sa vle di, tèlman nou nan zen ak youn lòt, nou pa menm ka met tèt ansanm pou nou konstwi yon bagay ki gen valè. Jean Apollon di, shut them down right away. You mean to shut down. Nou sipoze shut down tout ti zenyèz, ti tenten sa yo. Li lè pou nou shut them down. Paske se yo k ap mete divizyon antre youn lòt. Imajine w pou nou gen yon biznis ansanm ak youn lòt, nou pa ka fè l paske nan 2 mwa, 6 mwa, ou pral tande gwo zen, biznis lan kraze. Sa vle di tout kòb m te envesti, tout tan ke m te envesti, tout enèji sa, paske zenyèz yo pa vle kite kominote an evolye. Yo pa vle kite kominote an grandi. Yo pa vle kite kominote an bèl, m pa konn poukisa. Epi pou yo ka kontinye plenyen. Nan pwen bagay ki bay malerezite. Nan pwen move wonga. Pi gwo move wonga se plenyen. Yon moun vin bò kote w la, l kòmanse plenyen. Lè w gade w wè tout kòb ki te nan labank ou fwe wi, tankou Maria. Fwe fwe, ou pa konn kote l fè. Paske plenyen an se youn nan pi gwo maladi, se youn nan pi gwo dezòd mantal ki ka genyen. Lè moun ap plenyen, plenyen. Ayisyen an renmen plenyen. Ayisyen gen dwa gen tout kòb la nan pòch li, l ap plenyen. Je m'en vais. Apollon, m salye ou, bòn semèn. E mwen swete w Happy New Year, by the way. Happy New Year 2018 to you, Apollon. M potko di ou Happy New Year. M remèsye ankò moun ki gade m yo. M swete ke nou kenbe la avèk mwen. Mwen swete ke nou envite lòt zanmi vin jwenn avèk mwen. Mwen menm se yon lidè. M kòmanse fè travay sa lontan, san bidjè, sou bidjè pa m. M ap kontinye fè l. E m ap kontinye jiskobou. M ap kontinye jiskobou. Detan ke ou menm ou wè sa m ap fè an, ditan 2 zan, 3 zan, w ap wè gen anpil moun tankou m. So, le moman pou nou met tèt ansanm, se kounye a pou nou met tèt ansanm, paske nan 3 zan, 5 an, n ap vin pli nonbre, n ap vin kanpe pou nou mete yon jistès, e pa jis yon jistès nan kominote an. Kominote an sipoze ap viv, Ayisyen sipoze gen respè ke zansèt nou trase pou nou. W ap gade moun ki san zansèt, gen respè. Epi nou menm ki gen zansèt ki trase respè, n ap lage l. We are dropping the ball. We are dropping the ball. Se dropping the ball. Ok les gars, bonjour, bonne journée, bon dimanche. E manje bon sòs pwa blan, diri a bon sòs woz. Bye guys.